Ok. Ok, topic lan pou jodi an se 3 gwo erè pou pa fè lè w ap lanse biznis ou. Erè ki ka anpeche w jwenn kliyan, and si w mal kòmanse biznis lan, ou ka fè tout tan ke w ap fè biznis sa, ou pa ka jwenn kliyan. Ok? So, ou pral dekouvri sekrè pou w ka lanse biznis sa e kòmanse jwenn kliyan nan menm moman. E nan fòmasyon sa, ou pral dekouvri 3 gwo erè sa yo e sekrè ki kapab fè w jwenn kliyan lè w lanse biznis sou entènèt. 3 gwo erè sa yo se pratikman lè ke ou neglije brand ou, ou inyore konkiran ou yo, oubyen ou pa envesti nan prezans online. N ap fè yon ti housekeeping byen rapid. Fòmasyon sa a, li pa pral moutre w sekrè ki pou fè w rich nan yon jou. E bagay sa m pral moutre w yo, se bagay ki fè kliyan m yo fè plis ke 20 000 dola chak ane nan biznis yo. Menm gen yon kliyan ki depase 1 milyon dola chif dafè nan biznis li deja. Ok? So, si ke ou aplike tout bagay sa yo lè ke w ap lanse biznis ou, depi ou kenbe konsistans lan, ou kenbe disiplin nan, se si ke ou menm ou kapab rive nan menm nivo a. Si ou rete nan fen fòmasyon sa, mwen gen yon sipriz pou ou. Sipriz sa, se yon sipriz ke si ke ou serye nan biznis ou, e ke ou vrèman serye a kòmanse yon biznis sou entènèt la, l ap vrèman enterese w. So, avan ke m kòmanse, mwen konnen se pa nou tout la ki konnen m, and mwen se Costley Etienne, mwen se yon web developer, yon technical marketer e yon technical coach. Ki vle di kisa? Sa vle di ke mwen gen yon seri de sèvis ke mwen bay sou entènèt la, and mwen travay avèk moun k ap lanse biznis yo, mwen travay avèk moun tou k ap ede moun lanse biznis yo. Ok? Nan plis pase 8 lane, mwen ede plis pase 150 moun bati ak grandi biznis yo sou entènèt la. Avan ke m kòmanse nan topik la jodi a, m ap fè nou tande kèk moun ke mwen travay avèk yo e ki te chwazi kite kèk testimonial pou mwen. So, e bon, yo pa anpil guys, se apèn yon 2 ou 3. So, pran ti tan, tande yo, epi apre, toutswit apre, n ap ka kòmanse nan topik la pou jodi. Hello guys, kòman nou ye? Non pa m se Samuel Jean, mwen se yon ekspè nan kredi e mwen se yon ajan real estate. Sa gen yon mwa de sla, mwen te kòmanse premye fòmasyon mwen an liy paske m te jwenn èd staff coach Kozly yo. E depi lò, se yon bagay ekstraòdinè. Si m ap konte pou kounye a la, antre 2 gwoup nou sanse genyen yo, mwen gen anviwon 70 etidyan. San oubliye gwoup WhatsApp mwen genyen an ki gen anviwon 600 moun ladan l. Donk se yon bagay mèvèyez. Men, gen 3 bagay ki te vrèman, vrèman atire atansyon m pandan ke Coach Kozly avèk staff li t ap coach mwen. Premye bagay se anvi staff Coach Kozly avèk li te genyen pou yo te aprann nou. Ou konn wè yon moun konn yon bagay epi l ap kache w oudimwens l ap ba w yon ti kras enfòmasyon paske l pa vle w konnen tout sa w ta dwe konnen. Men c'est le contraire pou staff Coach Kozly. Yo pran le soin, le temps pou yo eksplike w tout sa w dwe konnen. Dezyèm bagay, se ponktyalite yo. Ou konn tande y ap di ke trè souvan Ayisyen pa gen lè, donk se pa pou staff Coach Kozly avèk li. Gen kèk ka, yo toujou la avan menm ou gentan prezante. So, yo di w a 1 è, donk nou te konn fè sesyon a 1 è, a 1 è mwen 5, yo gentan la, yo di, mesye, nou la wi, paske m toujou pran klas la, mwen menm avèk staff mwen. Twazyèm bagay ki te ekstrèmeman etone m pandan fòmasyon an, se sa n te ka rele delivery. An dotre tèm, sa yo te pwomèt mwen avan fòmasyon an te kòmanse a, yo ban mwen l e yo ban mwen l avèk degi. Sa li ekstrèmeman enpòtan pou konprann lè w ap chwazi yon coach ki pou aprann ou yon bagay. Trè souvan, anpil moun k ap pwomèt ou, lè w rive nan fòmasyon vrèman, yo pa ba w otan de bagay yo te di yo t ap ba ou a. Donk, mesye sa yo, c'est le contraire. Se pou rezon sa yo avèk anpil lòt ke m ankouraje tout moun ki pral pran fòmasyon sa a, kontinye pran l. Paske mesye sa yo, se yon egzanp nan kominote a. M panse ke si w tande e w aplike sa yo di w la, m panse ke w ka fè gwo siksè nan nenpòt aveni ou pral pran ansanm avèk yo. Li ka pran ti tan, pran ti pasyans avèk pèseverans, e si w gen kè pou fè jan de bagay sa yo, w ap jwenn rezilta. Paske guys, Gen yon bann posiblite, gen yon bann opòtinite deyò a. Nou jis pa konnen kijan pou nou pran yo. Men kounye a la, ou nan bon pozisyon paske w avèk staff Coach Kozly. Ankò yon fwa, bòn chans, m swete nou siksè nan tout bagay nou pral antreprann. Bye. Si w se yon moun ki vle fè biznis, si w se yon moun ki gen biznis deja, youn nan bagay ki ka kraze enèji w, se lè w pa konnen kòman bagay teknik yo fonksyone. M pa konn si w viv eksperyans lan deja, kote w al sou YouTube, w al sou TikTok, w al sou Google, epi w ap chèche kòman bagay sa mache, kòman pou fè l fonksyone, epi w pa ka jwenn repons lan, w gade premye videyo, dezyèm videyo, dizyèm videyo, ventyèm videyo, epi ou dekouraje oubyen ou pèdi enèji w. Youn nan meyè moun ki ka ede w pou w pa bloke, e si w te konn bloke pou w sispann bloke, se Coach Kozly. E non pa m se Johnny Omelus, mwen se yon business coach. Dènye 3 lane sa yo, mwen travay pèsonèlman ansanm avèk Coach Kozly e mwen wè jan li menm li ede anpil lòt moun ke mwen kolabore ansanm avèk yo pou yo sispann bloke nan bagay teknik yo, jan li ede yo konfigire sistèm, jan li ede yo konfigire yon seri de gwo bagay teknik ki konplike, ke petèt moun sa yo konn pran plizyè mwa pou yo chèche kòman pou yo fè bagay sa mache, epi li menm lè li vini, li fè l pou yo. Ok, e si w ap gade videyo sa, si l bon envitasyon pou konekte avèk li, pou li ede w avanse ou menm nan bagay biznis ke w vle regle, Pa ezite, pran l kounya, paske se bagay ou ta dwe peye anpil lajan pou li, men jodi an si w jwenn opòtinite pou rantre ansanm avèk li, pou konekte avè l, pou l ka ede w avanse epi rejwenn tan w pou w konnen egzakteman ki kote pou w mete pi plis enèji w pou bagay teknik yo sispann bloke w, pran envitasyon an pa pèdi tan epi w ap jwenn yon moun ki gen anpil pasyon pou sa l ap fè an epi rete konekte ansanm avèk li. Ok, pa bliye, Aprann mete tan w pi bon kote yo, sispann kite bagay teknik yo bloke w pou w ka avanse nan biznis ou. Ok, bon bagay guys, ok. So, yonn nan bagay ke m aprann nan 8 lane eksperyans ke mwen genyen m ap travay nan ede moun bati ak grandi biznis yo sou entènèt la, se ke mwen aprann ke biznis pa fèt yon jou sèlman. Biznis lan, li mande w anpil pasyans. E li mande w tou pou w fè envestisman, keseswa tan, keseswa lajan. Si w gen yon biznis, ou pa vle envesti lajan ladan l, biznis sa a p ap janm rive kote ke ou menm ou ta vle l rive a. Oubyen tou, ou gen dwa pa vle pou biznis lan rive pi lwen ke kote l ye a. And si ke ou pa envesti tan nan biznis lan, Tande, nenpòt ti tan ke ou menm ou chwazi envesti ladan l, li konte anpil paske lè tout sa yo vin akimile, w ap wè konbyen travay ke w fè anndan biznis la. So, biznis e mande anpil pasyans and li mande anpil konsistans. So, mwen konnen ke gen yon kanpay deyò a, de moun k ap di nou konsa ke pou nou kapab lanse biznis nou. Depi nou lanse biznis nou rapidman, nou pral kòmanse fè 10 000, 20 000 dola. M pap di nou se manti guys, men mwen menm mwen poko wè sa. Ok? Biznis mande anpil pasyans and biznis mande anpil envestisman, ke se swa se tan, ke se swa se lajan. And lè ke ou menm ou deside pou kapab envesti tan sa, oubyen lajan sa, fòk ou marye l avèk disiplin. E disiplin sa ou pral genyen an, se ke a chak fwa kote ou di konsa ke m ap pran inèdtan pou mwen menm pou m ka travay sou biznis mwen, fòk ou vrèman konsakre inèdtan sa a biznis lan, pou fè travay sa ke ou menm ou te sipoze fè yo. Paske travay yo p ap fèt pou kont yo, guys. Swivi yo p ap fèt pou kont yo. Maketing yo p ap fèt pou kont yo. So, fòk ou gen ase disiplin, menm si gen yon bagay ki vini nan lè sa a pou di non, sa se lè biznis lan e mwen vle konsakre l a biznis lan pou m wè kòman ke mwen menm mwen kapab fè biznis lan mache. And lè w fin mete disiplin sa a, ou pral gen bezwen anpil konsistans. Paske konsistans lan se li menm k ap ede w kenbe e se li menm ki pral pèmèt ke biznis sa a li kapab grandi. Ok? So, rapidman, nou pral kòmanse avèk 3 erè yo e apre 3 erè yo, a chak erè ou pral dekouvri yon sekrè ki akonpanye yo. Premye erè a se neglije idantite mak ou. Lè ke w ap fèk kòmanse yon biznis, li vrèman, vrèman enpòtan pou fè mak biznis lan, pou devlope brand biznis lan. Ki vle di kisa? Ki vle di bay biznis lan yon idantite Fòk ou kapab demake w de lòt moun k ap fè menm biznis avèk ou e pou w kapab vrèman pozisyone w sou mache a. E gras avèk brand sa ke w pral genyen pou w kapab devlope a, ou pral kapab fè yon pakèt bagay k ap pral ka enplemante nan biznis lan au fil du temps e ki pral pèmèt ke biznis la li kapab grandi. Ok? Poukisa idantite mak la, poukisa idantite biznis lan li enpòtan? Yon mak li pa sèlman yon eleman e ki enpòtan pou nenpòt biznis, espesyalman lè ke w ap kòmanse. Li pa jis yon logo oubyen oswa yon non ke w chwazi bay biznis sa. Li ale pi lwen nan idantite biznis lan, nan etik ak pwomès ke w ap fè avèk moun ki pral pran sèvis ou an oubyen ki pral achte pwodui sa ke w pral vann. E travay sa, li enpòtan paske li pral pèmèt ou kapab fè diferans avèk konpetitè ou yo, moun k ap vann menm pwodui avèk ou, moun k ap bay menm sèvis avèk ou. E li pral pèmèt ke ou ka bati konfyans avèk moun sa yo. Tankou lè yon moun achte yon pwodui nan men w, avèk pwomès ke w fè l e ke w delivre, li pèmèt ke li pran desizyon pou l kontinye travay avèk ou. Oubyen pou l kapab refere w avèk lòt moun. Li pral pèmèt ou kreye konsistans tou. Konsistans sa a, se li menm ki pral pèmèt ke ou kapab grandi biznis lan, li pral fasilite kwasans biznis lan. E tout travay sa yo tou, li pral ede w pran de bon desizyon, de estrateji ke w pral gen pou devlope, pou kapab grandi biznis sa, jwenn plis kliyan, mete plis estrikti. Ok? Youn nan bagay ke w bezwen e ke w ap ka devlope lè ke w devlope brand business lan, se yon bagay ki rele unique value proposition. Kisa l ye? Se yon offer oubyen yon bagay ke ou ofri kliyan sa a ke l p ap jwenn pyès lòt kote ke lakay ou. Li ka petèt yon pwodui ke w genyen ke pyès lòt moun pa genyen. Li ka tou yon bagay ke w fè ke pyès moun pa fè pou kliyan sa. M pral ba nou yon egzanp. Nou ka siman konn wè de moun sou entènèt la k ap fè ti videyo de pwodui ke yo resevwa pou yo moutre jan ke yo kontan and jan ke yo renmen jan pwodui yo prezante e sa ke moun nan voye pou yo, keseswa se yon senp mo ke moun nan ekri a la men pou fè moun sa plezi. So, se pa tout moun k ap fè l e se pa tout moun ki ap deside mete estrikti sa nan biznis yo. So, sa vin fè yon e ou ofri moun nan yon eksperyans ke li menm li p ap viv lòt kote ke nan biznis ou an. Ok? Konsa tou li kapab yon pi bon pri. Tankou gen lòt moun k ap vann pwodui cheve deyò a, men ou menm moun nan vann li 20 dola, ou menm ou vann li 15 dola. Men ou toujou asire menm kalite e menm yon pi bon kalite pwodui. So, mwen menm m te bati yon biznis sou Unique Value Proposition sa ki se pri. M te gen, m te Ayiti, mwen te vin avèk yon ide, yon ide pou pèmèt ke tout moun ki pa gen gwo mwayen yo kapab gen de pwodui elektwomenaje nèf lakay yo. So, yo pa bezwen al nan pèpè pou yo gen yon frijidè, yo pa bezwen al nan pèpè pou yo gen yon fou. Paske mwen te pèmèt ke yo kapab jwenn pwodui a a bon pri. Ok? Paske se sou sa ke m te bati brand nan, m te bati l sou Unique Value Proposition sa. Sa te vin pèmèt ke lè ke moun nan ale nan Valerio Canez la achte yon pwodui 100 dola, nan men m l ap jwenn li a 80 dola e vice versa. Ok? So, e menm jan an tou, si l ap achte l 300 dola, l ka jwenn li 250 nan men m, 200, etsetera, etsetera. Sa pèmèt ke moun nan non sèlman li jwenn menm pwodui a, menm kalite pwodui a, se kòmsi li te deplase l al nan Kanèz li te achte l, men mwen menm mwen ofri l yon bagay anplis ankò kote ke mwen pote l ba li lakay li. And te gen de moun, sa yo te pi renmen nan estrikti biznis mwen an, se paske m te pèmèt ke yo kapab resevwa pwodui a menm jou a e nan lè ke yo vle, paske gen moun ki pa t gen tan ditou, yo pa ka deplase kite travay yo pou y al Valerio Canez. Distans pou yo rive Valerio Canez, lè yo sot travay, Valerio Canez gentan fèmen. So, mwen te pèmèt ke mwen kapab pote l pou yo lakay yo. And, e gen anpil moun ki te pran menm ide a, enplemante l nan biznis pa yo, e li te vrèman mache pou yo, paske sa te vin fè ke se sèl mwen menm ki te genyen eksperyans sa ke yon moun te ka viv lè l ap achte jan de pwodui sa yo. So, sa m vle di w pa la, mwen vle di w ke Unique value proposition nan se yonn nan bagay ki pi enpòtan nan biznis ou an. Li pral pèmèt ou kreye lwayote lakay moun sa yo. Moun sa yo, y ap santi ke yo espesyal lè ke yo achte pwodui nan men w. E se, an fen kont, se sa ke moun nan ap chèche. Ok, l ap chache yon bon pwodui e li bezwen santi ke li enpòtan lè ke l ap achte nan men w. So, premye sekrè a, se kreye yon idantite oubyen yon mak. Envesti yon ti tan, yon ti resous, yon ti lajan tou, paske fòk ou jwenn yon pwofesyonèl ki pou ede w pou ka bati yon bon brand. And, ou kapab bati yon brand ki reflete valè ke ou bezwen pou enplemante nan biznis ou an, valè ke ou bezwen pote bay moun ke ou bezwen sèvi yo avèk unique value proposition. Sa se yonn nan bagay ke ou sipoze fè lè ke w ap kòmanse yon biznis. Ok? Erè nimewo 2. Erè nimewo 2 se souzestime konkiran ou yo, konpetitè yo. Ou inyore fòs yo avèk estrateji konkiran yo, lè sa a li pèmèt ke ou pèdi teren paske ou pa konnen jan ke mache a ye. Ou pa konnen kisa ki manke nan mache a. Ou pa konnen ki pri ki gen sou mache a. Si m deside pou m al vann pwodui cheve, premye sa m bezwen konnen, m bezwen gen yon lis de 5 moun ki vann menm pwodui avèk mwen. M bezwen gade m wè ki lòt pwodui ke moun sa yo genyen anplis de pwodui cheve a. Mwen bezwen gade m wè ki estrateji ke yo anplwaye pou yo kapab vann pwodui cheve sa. Mwen bezwen konnen konbyen kòb ke yo vann pwodui cheve sa. E m kapab menm ale jiska achte yon pwodui nan men chak grenn moun sa yo pou m ka wè ki eksperyans ke yo ofri kliyan yo. Ok? Sa se rechèch li ye, e sa ou sipoze konnen l. Nenpòt moun k ap lanse yon biznis, pe enpòt se biznis online, pe enpòt se biznis lokal, yo bezwen genyen enfòmasyon sa yo. Paske imajine w, m vin avèk yon pwodui cheve, yes, pwodui m nan m konnen ke l bon, m konnen ke l pi bon pase tout sa k deyò a, paske m vin avèk yon pwodui ki revolisyonè, men tout moun k ap vann pwodui cheve vann li 10 dola. Mwen menm mwen fèk vini sou mache a, mwen vin avèk yon pwodui k ap vann 50 dola. Èske w ap achte l? Pa kwè ke w ap achte l. Poukisa w p ap achte l? Paske ou jwenn li pou 10 dola. E ou gen enpresyon ke se menm pwodui an. Men fò m kapab pwouve w ke pwodui pa m nan diferan. E fò m kapab fè yon jan mwen menm pou m kapab kanpe anfas konpetitè m yo. Fò m fè yon jan pou mwen menm pou m ka vann li 10 dola tou. Ok? Epi fò m fè yon jan tou mwen menm pou m kapab ofri yon eksperyans e avèk e oubyen m ajoute yon lòt pwodui sou li pou ka akonpanye pwodui sa epi moun nan kapab jwenn plis rezilta. Ok, ban m ba w lòt egzanp ankò. Imajine w, mwen gen yon pwodui, toujou pwodui cheve, guys, ok? Mwen gen yon pwodui kote ke m ap vann pwodui cheve sa, lè m gade m wè tout konkiran m yo, yo pa gen yon moun ki esplike moun yo kòman pou yo sèvi avèk pwodui cheve sa. Mwen tout sa m gen m fè se jis ranplase pati sa nan biznis mwen. Montre moun yo kòman pou yo itilize pwodui a e jwenn plis rezilta. Di m non, si ke w achte yon pwodui ou jwenn rezilta ladan l, èske w p ap achte l ankò? Yes, w ap achte l ankò. E se tout bi biznis lan sa. Pèmèt ke ou vann moun nan e ke li menm li ka retounen nan biznis ou an pou l vin achte. E se la sekrè grandi biznis lan ye. Yes, w ap toujou nan bezwen pou w chache kliyan chak jou, men ou bezwen gen yon gwoup de moun ki pou retounen chak mwa, chak lè pwodui sa a fini, pou l vin achte pwodui a ankò. E pou w kapab fè sa, fò w ka vrèman konnen kòman ke ou kapab ofri unique value proposition sa, ki se, nan egzanp ke m sot ba ou a, jan ke pou moun nan itilize pwodui a pou l jwenn plis rezilta. Sa vle di la ou vann moun nan rezilta ke pwodui a. E la, te mèt ou te wè, talè a m te di w si w vin avèk yon pwodui 50 dola, lòt la ap vann li 10 dola, ou p ap vann. La w ap vann li. Poukisa? Paske moun nan gentan jwenn yon bagay anplis. Paske li konnen ke ou asire w ke li menm li jwenn rezilta avèk pwodui sa a. Akoz de sa ke w ba li e sa ke w ofri l pou l kapab jwenn rezilta a, li pèmèt ke li ka plis enterese achte pwodui w la ke l achte pwodui pa lòt moun nan. Lè w ap kòmanse yon biznis, ou dwe konprann e konkiran yo pou plizyè rezon. Ou dwe aprann de siksè yo. Konnen kisa ki fè ke biznis sa li fè 100 000 dola, 200 000 e menm 1 milyon dola pa ane. Konnen kisa ke moun sa yo ap fè ki pa bon pou ou menm pou pa al repete l nan biznis pa w tou. Tankou ann di ke moun sa yo lè ou fin achte nan men yo, w ap rele yo, ou pa janm jwenn yo. Ok, ou menm kisa w gen pou fè? Fè an sòt ke ou toujou disponib pou w kapab reponn apèl kliyan w yo. Customer support. Sa se yon bagay anplis ke w ka vin avèk ke yo menm yo gen lak ladan l, ou menm ou vin avè l nan biznis ou an, se yon plis li vin ye. Moun ap plis anvi e fonksyone avè w ke yo fonksyone a lòt yo paske yo konnen ke yo p ap janm jwenn customer support nan men lòt moun yo, men pa kont ou menm y ap jwenn customer support nan men w. E ou ka itilize youn, ou ka itilize menm bagay sa a tou pou w kapab mete l nan estrateji w. Pou di konsa ke ou mèt rele nou nenpòt lè a, 24 sou 7, n ap la pou nou reponn ou. Paske satisfaksyon enpòtan pou nou. Ok? Ou idantifye twou ki nan mache a. Tankou menm jan egzanp m sot ba ou talè a. Yon moun l ap vann pwodui a, pa gen moun ki konn kòman pou yo sèvi ak pwodui a. Oubyen tou, yon pwodui ke w vin avè l, ke w mete pou akonpanye pwodui sa, ke ou bay gratis petèt, epi ki pèmèt ke moun sa jwenn plis rezilta. Moun nan ap achte l te mèt pou l eseye l, e si l jwenn rezilta, l ap achte, l ap toujou retounen vin achte nan men w. Ok? Mete yon benchmark nan kalite pri pwodui a. Kalite avèk pri pwodui a. Ou vin avèk pwodui pa w la, make sure ke pwodui w la se pi bon kalite posib. E ou ka petèt eseye pou wè si w ka bay yon pi bon pri pou rezilta ke w ap bay la. Ou ka amelyore tou estrateji maketing ke w genyen yo. Si ke ou gentan konnen ke ki estrateji ke konpetitè a ap fè deja, ou ka itilize menm estrateji a, men ou fè l mye, ou pran l nan yon lòt ang. Paske ou pa vle fè menm erè ke konkiran an li menm l ap fè. Epi lè ke ou gen zye sou konkiran yo tou, li pèmèt ke ou wè ki mouvman ke y ap fè. Tankou kisa ke y ap eseye fè pou yo kapab pran kliyan pa w yo e ke ou menm ou kapab fè pou pran kliyan pa yo. Ok, swa pa de espesyal ke w ap fè, oubyen de bagay ke w ap fè kado, oubyen de bagay ke w bay an plis ke yo menm yo p ap janm bay. Paske ou wè lè w fèk kòmanse, ou dwe bay plis. Plis ke sa lòt moun ki la deja yo ap ofri. E se sa k ap pèmèt ke moun anvi fonksyone avèk ou. Ok? Dezyèm sekrè a se fè rechèch sou mache a, yon rechèch ki apwofondi pou konprann kiyès konkiran ou yo ye, kisa ke y ap fè, ki estrateji ke yo anplwaye, ki echèk ke yo genyen, ki twou ki genyen sou mache a, kisa ke yo pa fè e ke ou menm ou dwe fè, kisa ke kliyan yo ap chèche e ke yo pa jwenn lakay yo. Lè konsa ou kapab itilize menm enfòmasyon sa yo pou w kapab rafine estrateji ke w genyen epi ofri yon bagay ki pi bon oubyen ki diferan de sa y ap jwenn nan men moun sa yo. Twazyèm erè ke nou fè lè ke n ap lanse biznis nou. E twazyèm erè sa guys, se yonn nan erè ke anpil moun ap fè. Ou di w ap fè yon biznis online. Tande, mo kle a guys se online, se yon biznis virtyèl li ye. Si w ap fè yon biznis virtyèl, ou pa ka pa virtyèl ou menm. Si ke w ap fè yon biznis online, ou menm ou dwe online. Ou dwe envesti nan prezans online ou. Ok? Lè ke w envesti nan prezans online ou, li pèmèt ke ou gen plis vizibilite. Imajine w, ou lanse yon biznis, ou kreye yon paj Facebook, ou kanpe la. Ou pa fè anyen ankò. So, ou konnen ke deja gen moun ki sou Facebook, gen moun ki pa janm al sou Facebook, se sou Instagram yo ye. Konsa tou gen moun ki sou Instagram ki pa janm al sou TikTok. Konsa tou gen moun ki sou TikTok ki pa janm al sou ni Instagram ni Facebook. Gen moun ki pa sou rezo sosyal yo menm. Lè yo bezwen achte yon bagay se sou Google y ale. Ok, so, si ke w ap fè yon biznis, Se pou w ka ofri yon moun yon sèvis oubyen yon pwodui. Kisa w bezwen? Ou bezwen jwenn plis moun ki enterese avèk pwodui sa. E pou w ka jwenn plis moun ki enterese avèk pwodui sa, kisa pou w fè? Fòk ou prezan sou entènèt la. Fòk depi ke m pase, nenpòt kote m pase a, fòk m wè w. M pase sou TikTok la, mwen wè w. M pase sou Instagram, mwen wè w. M pase sou Facebook, mwen wè w. E fòk ou gen website. Biznis online pa fèt san website. Ok, m ka konprann ke lè w fèk kòmanse, ou pa gen bidjè, so ou deside kòmanse san website. Men, au fil du temps, fòk ou fè bidjè pou fè website lan. Paske website lan, se vizaj biznis lan. Se li menm ki reprezante biznis lan online nan. Se pa paj Facebook la. Se pa paj TikTok la. Se pa live ke w ap fè chak jou a. Se pa paj Instagram nan. Men se website la. Èske w janm tande yon moun di konsa ke m pral ofri, m pral ouvri yon biznis epi m pa fè pyès pyès ansèy, anyen menm. Ou annik parèt ou wè biznis lan vid. Kòman moun ap fè konnen ke biznis sa egziste? Kòman moun ap fè konnen ke fòk yo antre la pou y al achte? Se ansèy nan ke w mete a. E ansèy ou mete a, se li menm ki reprezante website la nan pati online nan. Ou pa ka gen yon biznis san website. Imajine ou achte yon pwodui nan men yon moun sou TikTok. Ou ekri l sou TikTok, ou pa jwenn li. Ki kote ou pral ekri l ankò? Ou pral sou website li pou al ekri l. Oubyen ou pral sou paj Facebook li, sou paj Instagram li. Se sa k fè ke tout kote sa yo yo enpòtan. E lè ke moun nan konnen ke l ka jwenn ou nenpòt kote tou, sa pèmèt ke ou vin kredib. E l pèmèt ke ou gen plis angajman bò kote kliyan yo. Ban m ba w egzanp. Si w gen yon paj Facebook, ou jwenn 2 kliyan chak jou. Si ke w fè yon Instagram, konbyen kliyan w ap jwenn chak jou? Se 2 plis sa ke w pral jwenn sou Instagram nan. E si kounye a ou gen Instagram nan avèk Facebook la, si w gen TikTok la tou, si w jwenn kliyan sou TikTok la tou, sa pral fè 3 kote ke w ap jwenn kliyan. Si w gen yon account Etsy pou w ka showcase pwodui w yo, sa ap fè se yon lòt kote ke ou pral gen pwodui w yo tou. E menm jan avèk tou, si Amazon pèmèt ke w vann pwodui sa ke w ap vann nan, ou ka genyen l sou Amazon tou. Paske tout kote ke w kapab vann pwodui sa e ki ka pèmèt ke ki ba w yon vizibilite an plis, ou dwe la. Paske se yon biznis online ke w genyen. Virtuel la pa menm jan avèk fizik lan. Paske fizik lan, moun nan konnen ke si l ap pase nan ri sa, l ap jwenn ou. Oubyen si l al nan mall sa, l ap jwenn ou. Men sou entènèt la, nenpòt kote moun nan ye, te mèt li pa al nan mall la, l ap jwenn ou. Paske ou vin tout kote nèt. Si w gen yon biznis fizik ki Florida, pa egzanp, moun nan konnen ke fòk li vin Florida pou l vin wè w, pou l vin nan biznis ou, pou l vin achte nan men w. Men lè w sou entènèt la, moun nan kapab Connecticut, li achte nan men w, li kapab Massachusetts, li achte nan men w, li kapab New York, li achte nan men w. Men kòman w kapab atenn moun sa yo? Fòk ou prezan sou entènèt la. E youn nan bagay tou ke m wè moun yo, yo vrèman, vrèman, vrèman neglije, se advertising. Ou pa ka fè yon biznis, w ap lanse yon biznis, ou pa fè advertising. Ou pa Rihanna. Ou pa Lil Wayne. Èske w gen milyon moun k ap swiv ou? Èske w gen milyon moun k ap veye kisa w ap fè sou entènèt la? Non, men kisa w genyen? Ou gen pwodui sa a ke ou kapab vin avè l, ki ka pote solisyon pou yon ansanm de moun, e ke ou si ke moun sa yo, se egzakteman pwodui sa a ke y ap tann. Men kòman w ap fè jwenn avèk moun sa yo? Moun sa yo pa konnen w, e ou menm tou pa konnen yo. Men pou w kapab jwenn yo, ou itilize advertising nan. Advertising nan, li pèmèt ke ou sible moun nan avèk enterè ke l genyen, oubyen etnisite l. Ou kapab fè yon ad kote w di konsa ke, ok, m bezwen tout Ayisyen ki Etazini, oubyen m bezwen tout British ki Etazini, sa pral depan de jan ke w vle sible moun nan. Oubyen m bezwen tout moun ki enterese agrandi cheve yo. Sa pèmèt ke ou jwenn bon moun nan, moun k ap chèche pwodui w lan, epi pou w kapab sible l. E se sa k pral fè w jwenn kliyan an. Lè w ap lanse yon biznis, guys, se pa jis ou leve jodi a, ou fin prepare tout bagay, logo prepare, pwodui a la, ou mete label sou li, epi ou jis leve, ou poste yon bagay sou Facebook la. Biznis mwen lanse, sipòte m. Ou p ap jwenn kliyan. Yes, ou ka jwenn yon zanmi deside achte yon bagay nan men w. Men ou pa fè biznis lan pou zanmi. Ou pa fè l pou fanmi. Ou fè l pou moun ki bezwen pwodui w lan. E moun ki bezwen pwodui w lan, kòman l ap fè antre an kontak avè w? Fòk ou prezan sou entènèt la. So, sekrè nimewo 3 e twazyè, dènye sekrè se envesti nan prezans online. Tankou jan m sot di w lan, ou angaje aktivman avèk kliyan yo atravè chanèl ki sou entènèt la. Ou dwe toujou mete kontni ou yo ajou avèk disiplin, avèk konsistans, epi itilize estrateji maketing dijital pou jwenn epi konekte avèk moun sa yo. Men yon lòt bagay ankò ke m wè anpil moun ap fè, chak lè m wè l, imajine ou gen yon biznis epi ann di ke ou gen yon kont Instagram, epi chak maten ou leve ou poste sou li, epi ou rete la. Ok, kòman moun ap fè dekouvri paj Instagram nan? Ok, ann pran l nan bon lojik la. Ou rive nan yon fèt, ou al chache envestisman pou biznis ou. Men gen 50 envestisè ki la, ou gen sèlman pou ale kot moun nan, pale avè l, epi rakonte l biznis ou an, pitch li, ok, pou l kapab envesti nan biznis ou an. Epi kisa w fè? Ou kanpe nan yon kwen, w ap gade tout moun. Fòk ou deplase pou al jwenn moun sa a. Fòk ou avanse sou li, pou ka pale avèk li, pou ka di l men kisa w genyen, e men kisa w prè pou w ofri l, e men kisa ke l ap jwenn si l envesti nan biznis ou. Kounye a, ann pran egzanp lan nan biznis online nan kounye a. Ou gen yon biznis online, ou parèt ou poste sèlman. Yes, si m ap follow ou oubyen m al nan explore lan, e se pa tout moun ki nan explore lan. Lè w nan explore la, e lè w gen anpil angajman. So mwen wè post ou an, epi mwen klike sou li, epi mwen like li oubyen mwen kòmante. Men, ann pran egzanp ke si ke m fè sosyal sou Instagram nan. Tankou mwen chache de moun ke m konnen ki ka enterese a biznis mwen an, m kòmante anba pòs yo, oubyen m like pòs yo. Konn kisa sa pral fè? Sa pral fè ke moun nan wè ke Cosle Etienne like pòs ou a. Moun nan pral chache konnen kiyès ki Cosle Etienne nan. Lè l rive sou pwofil mwen an, l ap wè ke mwen menm mwen ede moun bati ak grandi biznis yo sou entènèt la. Si li menm li te bezwen yon moun ki pou ede l bati ak grandi biznis sou entènèt la, l ap follow mwen. Paske l konnen ke li ta renmen antre an kontak avè m. Petèt se pa jodi an, men petèt demen si Dye ve. Se konsa ke ou bati odyans ke w bezwen an. Fòk ou al jwenn moun yo. E fason ki gen pou al jwenn yo, fòk ou sosyal. E se tout enterè virtyèl la sa. M pa bezwen al Florida pou m jwenn moun sa. M pa bezwen al Alabama pou m jwenn li. M pa bezwen al Massachusetts pou m jwenn li. Nenpòt kote m ye nan mond lan, m ka jwenn moun sa. Nenpòt kote m kapab jwenn moun sa. Ok? Ok guys, so, m konnen ke m ba nou anpil enfòmasyon. So, m pral rapidman fè yon ti rapèl pou nou sou erè yo, e fè yon ti rapèl sou sekrè yo rapidman. Epi toutswit apre, m ap ka pran kesyon ke nou genyen, epi pou nou kapab avanse. Ok? Erè nimewo 1, se neglije idantite mak ou ak unique value proposition ke w genyen. Idantite a avèk mak la, se youn nan bagay ki pi enpòtan paske li pèmèt ke moun nan kapab idantifye w e konprann ke kisa ke ou menm ou vle ofri l, kisa ke ou pote pou li, ki solisyon ke ou pote pou li. Sa pèmèt ke ou sible moun ke w bezwen annafè avèk yo a. Paske, guys, lè ke w ap fè biznis lan, ou pa fè biznis sa pou tout moun. Mwen tankou pa egzanp, mwen biznis mwen, mwen fè l pou moun ki vle e ki serye sou lanse biznis yo sou entènèt la. E ki vle envesti tou. So, si yon moun ou pa serye sou lanse biznis ou, and si ke ou pa vle lanse biznis ou, and si ke ou pa prè pou envesti, biznis mwen an pa pou ou. Biznis mwen an li pou yon gwoup de moun ki bezwen rezilta. So, m pa gen biznis pou tout moun. Mwen gen biznis pou yon gwoup de moun. E si ke ou wè biznis ou an li pou tout moun, ou poko janm nan biznis paske se kòmsi ou tout kote. Dezyèm erè ke nou fè, se souzestime konkiran nou yo. Ou pa ka vini sou yon mache pou pa konnen kòman mache a fonksyone. Ki demand mache a genyen? Kiyès k ap vann sou mache a? Kòman l ap vann? Kisa ke l ofri? Ki estrateji li anplwaye? Ki chif dafè ke l genyen? Kisa ke li pa ofri? E se apati de sa ou kapab deside pou di, ok, men kòman mwen vle prezante biznis mwen an, e men ki solisyon ke m vle vin avèk pou moun yo kapab jwenn menm rezilta. Ou pa dwe tankou yon ènyèm moun k ap vann pwodui cheve sou entènèt la. Ou dwe ka demake w de moun sa yo pou se sèl moun k ap vann pwodui cheve sou entènèt la e ki pèmèt oubyen ki enterese ak rezilta ke kliyan yo ap jwenn. E sa se nan Unique Value Proposition nan ou pral jwenn li, ki se erè nimewo 1. Twazyèm erè se pa envesti nan prezans online. Sa gen anpil moun ki fè 2 premye yo men ki pa fè twazyèm nan. Twazyèm nan osi enpòtan ke 2 premye yo. Tou le 3 erè sa yo, yo vrèman, vrèman enpòtan pou evite yo. Paske si ke w ap fè yon biznis, fòk ou ka fè yon biznis pou moun, pou ka ofri yon bagay anplis pou moun sa a. Paske pa gen anyen, pa gen bagay ki pa egziste deja. Men ou menm se kisa ke w ap pote anplis pou moun sa yo. Lè yo konsa yon ènyèm moun sou entènèt la k ap di ke vin achte pwodui cheve m nan, w ap jwenn plis rezilta pa m nan, ok. Kòman m pral jwenn plis rezilta avèk pa w la? Ok, w ap jwenn plis rezilta avèk pa m nan, paske mwen menm mwen sousye de rezilta ke w ka jwenn avèk pwodui m nan, e men kisa ke mwen ofri w pou w kapab jwenn plis rezilta. Lè w ap sèvi avèk pwodui cheve sa a, mwen gen te sa a, ke lè w fin sèvi avè l, ou kapab fite l nan tèt ou, li menm men ki maji ke li pral fè, li pral melanje avè l e pèmèt ke cheve w li kapab gen pi bon tretman e sa pral pèmèt ke cheve w kapab grandi. E anplis de sa, non sèlman mwen ba w te a, mwen ofri w yon step by step de kòman ke ou menm ou kapab itilize ni lwil la, ni te a. Mwen esplike w nan videyo sa egzakteman kòman pou itilize l e kòman pou itilize te a, kiyès pou mete avan, kiyès pou mete aprè e ki kote pou aplike l, nan ki moman pou aplike l pou w kapab jwenn rezilta. And pwodui sa, men pou ki tip de cheve ke l ye, si w gen tip de, tèl tip de cheve, men konbyen tan w ap fè pou jwenn rezilta. Sa vle di, enfòmasyon yo, yo enpòtan. Se pa paske w ap vann yon pwodui ki fè ke enfòmasyon pa enpòtan. Ou dwe vin avèk yon bagay diferan ke moun nan li menm li pa vin pyès lòt kote. Sekrè nimewo 1, se envesti tan ak resous pou devlope yon idantite ki konvenkan e ki reflete valè w e ki kapab pèmèt ke ou kapab sible odyans sib ou e ki ka pèmèt ke ou vin avèk yon unique value proposition, yon bagay ke yo p ap jwenn pyès lòt kote. Li kapab yon bon pri, oubyen yon eksperyans, oubyen yon bagay ke w bay anplis ke yo p ap jwenn lòt kote, nan lòt biznis yo. Ok? Dezyèm sekrè se fè rechèch sou konpetitè yo. Lè w fè rechèch sou konpetitè yo, ou kapab wè ki erè ke y ap fè ou menm pou pa fè erè sa yo. Tande, enfòmasyon sa yo, yo enpòtan paske yo itil pou biznis ou. Yo pèmèt ke ou pa fè erè ke moun sa yo fè. Yo gentan fè erè a deja, ou pa bezwen al repete l. Ou ka aprann de erè pa yo. Ou pa gen anyen ke w pral reenvante, ou gen sèlman pou amelyore l. Amelyore estrateji ke yo genyen deja, sèvis ke yo bay. E anfen, twazyèm sekrè se envesti nan prezans online, tankou Facebook, Instagram, TikTok, Etsy, Amazon, etc., etc. So, ban m esplike nou. M kwè nou tout nou konn sa deja. Ban m pran yon egzanp avèk nou ke nou tout la, ke nou konnen trè byen. Poukisa yon moun achte yon telefòn Apple? E m sur ke, daprè eksperyans ke m gen, ke yon telefòn Android pi bon, pi aksesib, e pi ou kapab manevre l pi byen ke yon telefòn iPhone. Men nenpòt moun nan, bon, bon m pa di nenpòt moun, pi fò moun prefere achte yon telefòn iPhone. Poukisa? Paske yo menm yo gon unique value proposition ke moun nan konnen ke l pap jwenn pyès lòt kote ke nan Apple. Se sèl nan pwodui sa oubyen lè l ap konsome pwodui sa ke li menm li santi sa ke l santi a oubyen sa ke l jwenn nan. E se la, se la tout valè brand nan, tout pouvwa ke brand nan genyen. E anplis de sa tou, ou janm tande y ap pale w de konpetitè pou yo pale w de yon lòt mak ke Samsung? Paske Samsung fè menm efò a tou. E li aprann, li aprann de erè ke Apple ap fè, menm jan Apple aprann de erè ke l fè. Tankou, Apple gen zye sou Samsung paske se konpetitè dirèk li. E mwen vle mete yon ti presizyon pou nou, yon konpetitè pa vle di yon ènmi pou sa, ou pa ènmi avèk moun, ou an konpetisyon avè l. Ok? So, rapidman, anvan ke m fini, guys, m pral fini. Anvan ke m fini, m pral montre nou kòman ke nou kapab lanse biznis nou nan 3 etap sèlman. Pou kapab lanse biznis ou, premye etap pou lanse biznis ou an se kreye yon brand. E pou kreye yon brand, w ap kapab bezwen non pou biznis lan. Fòk ou gen yon non pou biznis lan. Paske lè yon moun ap achte nan men w, fòk li konnen ke se nan men w l ap achte. Kòman biznis ou an rele. W ap bezwen pou achte yon domèn, menm si ke w p ap kòmanse avèk website la, fòk ou achte yon domèn. Poukisa pou achte yon domèn? Paske pi devan ou ka bezwen fè website la epi w ap chache domèn nan ou pa jwenn li. Paske gen yon moun ki gentan achte domèn sa. Kounye a sa w pral oblije fè, tout travay ke w te fè avèk non biznis sa, ou pral oblije elimine l pou al rekòmanse ankò. Men si depi lè w ap fèk kòmanse biznis lan, ou tou achte domèn nan, sa ap pèmèt ke nenpòt lè ke ou menm ou bezwen, ou bezwen fè website pou biznis lan, ou kapab just pull up domèn nan epi fè website la avèk li. Devlope brand nan. Devlope brand nan ki vle di kisa? Ki vle di defini unique value proposition ou. E chwazi de koulè ki ka pale avèk moun ke ou menm ou vle sèvi yo. Kreye yon kominote. Oubyen chèche feedback nan men kliyan w yo. Kreye yon mwayen pou yo kapab kontakte w. Fòk ou gen email pou biznis lan, nimewo telefòn pou biznis lan. Dezyèm etap la se kreye yon òf. Òf la, li ale avèk pwodui ke w ap genyen oubyen sèvis ke w vle ofri moun sa yo. Ou kapab tou aprann pi bon mwayen ki genyen e pi bon mwayen tou ki efikas pou ka voye pwodui sa a bay kliyan an, pou ka delivre pwodui a oubyen pou delivre sèvis sa ke w ap bay la. A vle di, si ke w ap vann pwodui cheve a, fòk ou konn kòman, si ke yon moun achte, yon moun o Florida, si ke yon moun New York achte nan men w, kòman w ap fè pou moun sa jwenn pwodui sa. Epi, kreye yon eksperyans inik pou kliyan w yo. Yon eksperyans ke yo p ap ka viv avèk lòt biznis ke biznis ou an. Oubyen yon sansasyon ke yo genyen ke avèk biznis ou an, y ap jwenn pi bon rezilta. E anfen, twazyèm etap se envesti nan prezans online. Yon website pou biznis lan, yon paj Facebook, yon paj Instagram, yon WhatsApp, yon TikTok, oubyen yon paj YouTube, yon paj Etsy, etc. Sa pèmèt ke ou kapab sible plizyè tip de moun. Mwen konnen gen de moun k ap achte l p ap janm moute sou website ou pou l al achte. fòk li rantre sou Insta, e sou WhatsApp ou, pou l pale avè w, lè fini pou l achte. Gen moun tou k ap prefere itilize yon lòt platfòm pou l achte nan men w, tankou Etsy pa egzanp. Gen moun k ap prefere monte sou Etsy, li wè biznis ou an, epi li achte nan men w. Gen moun tou, se sèl sou Instagram. Sèl sou Instagram l ap kontakte w pou l kapab achte nan men w. E gen moun se sou TikTok li rete, li pa janm ale sou pyès lòt aplikasyon. E se la l ap jwenn videyo w la pou l kapab antre an kontak avèk ou epi achte nan men w. Epi pa bliye tou gen mwayen pou sou nenpòt platfòm sa yo ou kapab afiche tout kote ke moun nan kapab jwenn. Ok? Ben ok guys, so mwen delivre pou e pou fòmasyon an. Gentan delivre 3 erè yo e nou dekouvri 3 sekrè yo e anplis de sa, nou dekouvri kòman ke nou kapab lanse biznis nou nan 3 etap sèlman. So, rapidman, yon moun si w gen yon kesyon ou kapab leve men w epi w ap ka unmute pou nou kapab pran kesyon yo rapid. Kiyès ki gen kesyon? Èske nou gen kesyon, guys? Talè banm ba nou mwayen pou nou kapab unmute. Ok, si w gon kesyon, ou kapab ouvri mikwo w oubyen leve men w pou w kapab poze kesyon. Bon, sanble pa gen kesyon. Mesye Talleyrand. Hello? Yes, mesye Talleyrand, kòman ou ye? Ou anfòm? Nou la, nou la. Wi, m wè m ap swiv ou kounya la, m wè w vin m wè w vin yon lòt estrateji la ki pi bon toujou, paske m wè w pale w afè, w ap pale de afè yon 3 etap la kounya. Anfèt, estrateji a pa diferan non, men sa se pou plis moun ki gen pwodui epi ki vle lanse brand yo. Tankou Kendall lan, e pa ke l diferan non, men Kendall la ou ka kòmanse l jan ke w ap kòmanse l deja. Ok. Ok? Kounya sa e pwodui w? Yeah, sa e pwodui pa w. Sa vle di de pwodui ke ou genyen lakay ou e ke ou menm ou vle vann. Tankou pa egzanp, yon moun k ap vann pwodui cheve, swa ki achte pwodui a nan men yon moun, oubyen ki fè pwodui a menm epi ki bezwen vann li. Ok. Ki fè l menm ki bezwen vann li, wi, ok. Sa li bay, li fè li menm lakay li oubyen l achte, li bezwen vann li kounya. Yes, exactement. Ya, ebyen, mwen, ay di m gen kèk pwodui lakay mwen la tou, sa fè m di w sa enteresan pou mwen tou. Ah, ok, ok, bon bagay. Ebyen, ok. Ok. Ya. Alò, bonswa, coach Colson. Bonswa, bonswa. E, alò, m ap di bonswa tout moun e mèsi avèk ou ki te dispoze, disponib pou te fè fòmasyon sa apremidi an. Alò, kesyon pa m nan, se konsènan de platfòm yo ou pale, si m ta pran YouTube, Facebook, WhatsApp, TikTok, tant d'autres lòt ankò. E, alò, ann di, si nou m ta pran egzanp pou Kendall la. Byen ke yon moun ki chwazi l ap vann Kendall, se sou Etsy, epi li pa, se print on demand, li pa gen pwodui yo fizik. Yeah. Èske li posib tou pa rapò avèk foto sa yo li genyen sou Etsy an, li pa ka, si l fè yon paj, li ta fè yon paj nan lòt platfòm sa yo, li pa ka menm foto sa yo, swa videyo yo, pa ka poste yo kòmsi li fè paj lan, li pou l mete yo sou lòt platfòm lan tou. Byen ke li pa genyen foto a fizik kòmsi pou l te, swa dèfwa pou l ta live, pou l te ka ap moutre pwodui an, men pa rapò avèk platfòm sa, li pa ta ka mete yo sou, li fè, li kreye de paj sou lòt platfòm sa yo pou l vann, pou l vann, e pou l fè vizit li an tou. Yes, yes, ou kapab. Ou kapab vann, menm pwodui Kendall sa, ou kapab vann ni tout kote ke w vle. Ou kapab vann ni sou Facebook, sou TikTok, ou kapab vann ni sou YouTube tou. Sa pral depann de ki estrateji an plis ke w vle anplwaye. Tankou nou menm nou fè ke Kendall la ou kapab fè l avèk Etsy a e fè marketing nan sou Etsy. Men pi devan, lè ke ou bezwen grandi biznis lan, ou bezwen fè plis kòb, ou pral genyen pou fè tout sa ke m di yo la. Tankou pou gen plizyè platfòm ke w ap fè pwomosyon pou biznis sa, epi pou plis moun ka wè l e plis moun achte nan men w. Ok? M kapab montre w, m gade m wè si m kapab jwenn sa. Tankou mwen gen yon moun ke m konnen ki gen biznis Kendall. Li gen biznis Kendall, men li menm se li menm ki fè Kendall yo. Tankou li menm li vann sou tout platfòm yo nèt. Li gen YouTube li, ok? Men ni moun sa e Kendall li vann menm. Li gen YouTube li, li gen Facebook li, li gen Instagram li, l ap fè marketing, etc., etc. Pou Kendall la. Èske w konprann? Sa, m te ka di, sa se sou website li alò? Yes, sa se sou website. Konprann? Sa, kisa m vle di w pa la, se pa paske w ap fè print on demand ki fè w ke w pa ka gen pwodui a nan men w. Tankou, Etsy sa w genyen an, e avèk Printify ke w genyen an, ou kapab kòmande yon grenn pwodui pou ou, ou ka gen pwodui a nan men w, pou ka prezante moun li, oubyen pou ka fè videyo avè l, mete sou TikTok la, pou ka fè videyo mete sou Facebook, mete sou Instagram. Tankou moun pa oblije konnen ke pwodui a pa nan men w. Print on demand lan se yon fason, m ka menm di se yon riz li ye, kòmsi pou fè moun nan konnen ke ou gen pwodui a, moun nan pa oblije konnen ke ou pa gen pwodui a lakay ou. E m gen moun ke m konnen ki fè print on demand, ki gen nan pwodui ke l ap vann nan ki gen omwen yon douzèn lakay li. Paske lè ke l al legliz oubyen l rive yon kote, l toujou gen yonn nan valiz li pou l ofri moun sa. Ok. Sa vle di moun sa li menm li ka vann li lokal tou. Se estrateji ke moun nan anplwaye pou l ka vann plis. Ok. Ou pa ta renmen di zanmi w ki rete bò lakay ou, ou pa ta renmen di l ke Kendall sa a li santi bon anpil, si w mete l nan chanm ou lè w ap dòmi, chanm ou ap toujou santi bon. Men kòman w kapab di l sa? Fòk ou gen Kendall la nan men w pou di l ke Kendall sa a li bon anpil e l pa chè. Ok, ok. Ok? Yeah, yeah. Bon bagay. Ok. Èske pa gen lòt kesyon? Alò, pou m fè swit avèk de sa m t ap di an tou. Ou wè, pa egzanp, m ap gade, byen ke m pa vrèman manage WhatsApp, èske WhatsApp bay posiblite, jan m wè lòt platfòm yo vrèman elaji, kòmsi pou vann nan? Èske li menm jan, li aksesib menm jan avèk lòt platfòm yo? Yes. E pou l aksesib, se nan menm prezans online nan ke w pral fè l. WhatsApp la se mwayen ke moun nan genyen pou l kontakte w. Gen moun li p ap achte nan men w. Men pa menm jan kòmsi pou fè, m te ka di pou vann biznis lan, pou vann pwodui an, pou fè pwomosyon pou li. Alò m vle konpare ant, m te ka, men konparezon m te vle fè ant TikTok e WhatsApp, TikTok e Facebook e WhatsApp. Kòmsi èske, kòmsi jan yo sèvis la, kòmsi lè w ladan, kòmsi lè w ap vann pwodui an, kòmsi èske li bay sèvis la, li aksesib menm jan avèk TikTok, avèk Facebook, e la m ye ansanm avèk ou. Ok, ban m ba w egzanp. Lè ke w gen Facebook ou a, si yon moun bezwen w, li ekri w sou Facebook Messenger, l ap jwenn ou, pa vre? Yeah. Men pafwa ou gen dwa pa sou Messenger. Men se menm jan tou ou kapab itilize WhatsApp la. Wi, la se nan ekri, men m vle pale w, ann di m ta di m ap fè yon paj Facebook oswa TikTok. M ap pou mete foto. Fòk, tande, pou kapab konprann, Fòk mwen elabore l pou ou. E se sa m ap eseye fè. Ok, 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 yeah, alright. Tankou ou vin fè, ou vin fè l tankou yon shop tou. Non, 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 kite l elabore pou m ka konprann, yeah. Ban m esplike w. Lè w gen WhatsApp, lè w pale de WhatsApp, ou pale de Instagram, ou pale de Facebook, se yon sèl konpayi an yo ye. Tankou ou kapab fè yon kanpay Facebook oubyen yon pwomosyon Facebook, kote ke ou pran pwodui sa w wè ke moun yo konn mete sou Instagram nan. E pa sou Instagram nan, sou WhatsApp la. Kòmsi lè w al sou pwofil WhatsApp moun nan, ou wè ke li gen yon pwodui ladan l, li montre w foto pwodui a epi l di w ka achte l. Ou ka pran menm sa a, epi ou mete l sou Facebook lan, epi moun nan li menm l ap wè pwodui a, epi pèmèt ke li kapab achte l dirèkteman. Donk ou wè, ban m gade m wè si m ka montre w yon egzanp rapid. Tann yon ti moman. Pou m ka montre w egzakteman sa ke m vle di w la. Sa m vle di w se ke, si w gen WhatsApp Business, ou kapab fè yon ad dirèkteman soti de soti de WhatsApp la a Facebook ou a. Ok. Ban m montre w. Yeah. Gade m wè si m ka montre w sa byen rapid. Ok. So, men WhatsApp la. So, lè moun nan ale sou pwofil mwen an, l ap wè ke m gen pwodui sa yo. Donk, ou wè men pwodui m yo. Men pwodui m yo. Men m kapab fè yon ad dirèkteman apati de WhatsApp la, ki fè ke m kapab tou showcase pwodui an nan nan ad la. Donk, ou wè bouton wè ki make anlè a make boost. Depi m klike sou li, l ap pèmèt ke mwen chwazi yonn nan pwodui sa yo, epi mwen fè continue, epi rapidman l ap tou konekte avèk Facebook mwen an, ou wè li? Ok, ok. Epi ki pèmèt ke mwen kapab fè ad la, fè pwomosyon an, ki ka fè ke moun kapab wè pwodui sa. E lè moun nan wè pwodui sa, depi l klike sou li, l ap antre nan WhatsApp mwen dirèkteman. Ok, ok. Ban m montre w yon egzanp. M kwè gen yon moun ki ekri m konsa maten. Ban m gade m wè si m ka montre w egzanp lan. Kote l, ok. Ou wè moun sa? Gade pou w wè. Ou wè kote moun sa a soti? Li soti dirèkteman sou Facebook. Men videyo Facebook mwen an, ke pwobableman ke pifò nan nou, se videyo sa a ke nou wè. Epi, lè l moute ladan l, li ekri m dirèkteman sou WhatsApp. E mwen menm, mwen te gentan la, li ekri m a 4 è 6, mwen la byen rapid pou m reponn li, epi antre an kontak avè l, pale avè l, epi pou m kapab vann li sèvis oubyen pwodui sa ke mwen menm mwen genyen. Ok. Se pratikman menm bagay la ke ou fè avèk tout lòt platfòm yo. Tankou lè w fè yon ad avèk Etsy, epi moun nan wè pwodui an, li ekri w, fòk ou la pou reponn. Fòk ou la pou fè swivi avèk moun nan. Paske gen moun, si pou l achte nan men w, fòk li jwenn yon moun ki pale avè l. E se sa sèlman k ap fè ke l achte. Men gen moun tou ki pa bezwen sa, li wè pwodui a, li renmen l, li achte l, li fini. Ok. Men ou pa vle pèdi moun ki pa gen konfyans yo. Wi, wi. Moun ki bezwen pou l pale avèk ou yo. Oubyen si ke w santi w pa gen tan, jwenn yon moun ki kapab fè l pou ou. Ok. Swa pitit ou, oubyen madanm ou, oubyen yon patnè ke w gen nan biznis lan, etsetera, etsetera. Ok, ok. Ok? Yeah. Ok, mèsi. Dakò. Ok, èske pa gen lòt kesyon, guys? Pa ezite poze kesyon, mwen vle ke pou nou konprann, paske mwen fè fòmasyon sa egzakteman pou nou menm, pou nou pa fè erè sa yo. Paske erè sa yo, mwen rankontre yo anpil, and mwen pa vle pou nou fè menm erè yo lè n ap lanse biznis yo. Mwen konn anpil moun ki kontakte m, ki di m yo gen 1 an, 2 zan depi yo lanse biznis yo, yo pa janm vann. So, si ke w swiv egzakteman sa ke mwen sot prezante w yo la, ou pa ka fè 1 an pou pa vann. Sa enposib. Ok? Mwen gen Ornick Pélissier ki di m konsa ke l ta renmen konnen ki pwodui ki entèdi si w al vann li nan Amazon yo ka bloke w. Bon, m pa ka ba w yon lis pwodui vrèman, men sèl sa m konnen, m konnen ke si pou w vann yon pwodui ki gen mak sou Amazon pa egzanp, fòk ou gen otorizasyon, otorizasyon pou vann pwodui sa. Dezyèmman, si w ap vann yon pwodui ki pou manje, fòk ou ka bay nutrition fact la oubyen yon papye ke petèt leta ba w otorizasyon pou w kapab pwodui pwodui sa. Ok? Yes, mwen gen yon moun ki t ap poze yon kesyon. Mwen gen yon kesyon, Mesye Etienne, silvouplè, ou ka reponn li pou mwen? Yes, di m non, Miss Nanda. Se kòm sou Facebook mwen an, mwen te vle ouvè yon Facebook Marketplace sou li. Lè mwen monte, avè m ap eseye fè l, men m pa t ka fin analize l. Kounye a la, jodi a m tounen sou li toujou, li di m konsa ke Marketplace mwen pa disponib pou Etazini. Si pou vann sou Marketplace Etazini an, fòk ou verifye biznis ou an. Paske pa bliye, Facebook li vrèman evolye, li pèmèt ke ou kapab touche sou Facebook dirèkteman. Tankou si yon moun ap achte nan men w sou Facebook, ou ka tou pèmèt ke li tou peye w apati de Facebook, san ke l pa menm bezwen antre an kontak avèk ou. Gen dwa se petèt sa ki fè ke ou pa ka fè, ou pa ka antre nan marketplace la. Li ka pèmèt ke mande w pou verifye biznis ou an. Sa vle di fòk yon biznis ki anrejistre, ou kapab bay moun nan, ou kapab bay Facebook EIN biznis ou an oubyen papye biznis ou an anrejistre a, pou l kapab verifye l, epi pou l kapab pèmèt ou fè marketplace la. Ah, ok. Paske m pa t ko fin fè kont lan menm. M te senpleman, li te mande m yon foto, mwen mete foto a, apre sa, li te mande m foto e sa m ap poste a. M te mete l, apre sa, m te rete paske m pa t ka fini l. Epi jodi a, m tounen m al fini l, li di m li pa disponib. M pa, li pa bagay ankò. To ou ta l t ap mande w pou verifye kanmenm. Menm si l pèmèt ou fè premye a. Ok. Men fè kounye a. Vann Etazini, vann Etazini se youn nan bagay ki sansib, paske lè w ap vann, ou kapab vann nenpòt bagay la. Ok? Tankou, gen de bagay ke m konn ap wè sou entènèt la, tankou de ti pwodui ke ou wè moun yo konn ap mete yo ak 40, 50 mil dola, yo konn di se move bagay yo ye. So, ki pèmèt ke lè ke w vann pwodui sa, e ke gen yon bagay ki rive, Facebook ka di ke, a, se Miss Nada ki vann pwodui sa. Men enfòmasyon l, men sosyal li, oubyen men non biznis li an, men adrès biznis li an. Sa yo vrèman enpòtan pou yon marketplace k ap pèmèt ke ou showcase pwodui w la sou li. Ok. Ok? Dakò, mèsi. Ok, M pa pral ladann ankò la, m tou poze kesyon, m tou kite l tou, paske m p ap ka fin kontinye. Ok. Dakò, mèsi. Bon bagay. Sa vle di, coach, si yon moun ap vann sou marketplace la, pou m te ka pi byen konprann, kèlkeswa sa w ap vann la sou marketplace Etazini an la, fòk genyen otorizasyon? Yes, fòk ka verifye Paske m pa itilize marketplace isi, ay kòmsi lè m te Ayiti, bagay sa yo konnen. Annik mete pwodui, bagay sa yo. Ayiti li vrèman diferan Wi, ke Etazini. Yeah, sa vle di kèlkeswa sa w ap vann la, kòmsi ou genyen izaje la w ap vann li, sa vle di fòk gen yon pèmi? Yes, fòk ka mete non w sou li pou di ke se mwen ki vann li. Non, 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 m pa fin konprann. Kòmsi sou pwodui w ap. E menm jan avèk lè w ap fè Etsy a. Yo mande w de enfòmasyon. Swa w bay enfòmasyon sou biznis ou, oubyen swa w bay enfòmasyon pèsonèl ou. Sa se pou ka verifye idantite w. Ok. E ki òganizasyon ke w ye, oubyen ke w reprezante. Èske w konprann? E se menm jan si w ap vann sou marketplace la, fòk ou ka idantifye kiyès ou ye, oubyen ki òganizasyon ke w reprezante. Ok, fò m ka bay idantite mwen. Yes. Ah, ok. Paske m pa itilize l. Ou konprann, lè m te... Men, m ta renmen konnen, èske marketplace isi a, moun yo fyab, e jan m konnen, m te konnen. Ayiti, mwen, m konnen moun yo plis use, yo plis kwè ladan. Non, men sa pa vle di ke w p ap jwenn scam, non. W ap still jwenn scam, wi. Men yo plis fè l, se lè ke w ap vann yon bagay ki ilegal, tankou pou yo ka idantifye w byen rapid. Si w vann yon bagay ilegal, yo ka pwente dwèt sou ou pou di ke ou menm w ap vann yon bagay ilegal. Men e pa paske tankou yo vrèman fè yon verifikasyon minisiye pou yo wè èske w se yon scam ou pa. Non, nan sans mwen di w sa, men sa m di w, kòmsi èske l mache vre moun yo, moun achtè a, èske yo achte nan men moun yo vre, èske yo fè yo konfyans? Tande, tande, gen moun ke m konnen, gen moun ke m konnen pèsonèlman ki pa janm achte lòt kote ke sou Facebook. Tout sa l bezwen, se sou Facebook l achte l. Chaje. Wi, gen moun konsa. Paske, pa egzanp, li te fè yon bon eksperyans lè l te achte sou Facebook. Ok. Li tou rete la, tout sa l bezwen, l achte sou Facebook. E tout tan l pa fè yon move eksperyans, li pa pral chache al eseye yon lòt kote. Paske la, li gentan alèz, li konn pwosès la, li konn kisa pou l fè pou evite yon seri de bagay, li tou rete la. Gen moun, ou mèt fè sa w vle, li p ap moute sou website ou pou l mete kat li, pou. pou l achte yon pwodui nan men. Jamè. Fòk se sou WhatsApp pou l ekri w, pou voye Cash App ou oubyen Zelle ou pou l achte nan men w. Tankou chak moun gen yon preferans, yon fason ke li santi l alèz pou l kapab fè yon tranzaksyon. Ou konprann? Mwen menm m panse l pa t ap mache vrèman, paske pou jan kòmsi lòt sèvis yo, lò moun achte online, epi tou vin fè livrezon, m panse sa. Ban m yon lòt egzanp, Kesly. Ann di tankou, ann di ke ou pa kwè nan Facebook la. Ann di ke ou pran pwodui la ou mete sou Facebook, epi chak mwa, ou fè, ann di yon grenn vant. Yon vant ke w pa t genyen. E pa paske, tankou, se yon bagay ki si depi w al sou Facebook la ou pral vann non. Men ou la. Ou la ou kapab vann tou. Paske gen moun nenpòt sa l bezwen achte a se sou marketplace la l ale. Èske w konprann? Yeah, mwen m twouve l biza, wi menm. Wi, li biza, men malerezman, se konsa moun fonksyone. Se kote l santi l plis an sekirite a, se la l ap fè tout bagay li. Gen moun m konnen tou ki pa janm soti al achte yon bagay nan yon mall oubyen nan yon magazen non. Tout kote l chita, se kote l chita, l rale òdinatè l, li kòmande. Yeah. Ou konprann? Menm jan tou, ou ka di moun sa a biza. Paske magazen an se bò lakay li, li a 5 minit de lakay li. Poukisa l pa deplase pou l al achte l? Sitou l ap ka manyen pwodui a. Men li menm sa pa enterese l. Li bezwen pou l chita lakay li pou yo pote l pou li. Paske se konsa l santi l alèz. Men, kouwè, ban m di w, kouwè Ayiti, m sonje, lè m te konn ap vann sou Marketplace, pou m eksplike w sa, ou mete pwodui an sou Marketplace, epi moun nan wè l, li text ou, nou pale sou Messenger, bagay sa yo, oudimwens nou bay nimewo WhatsApp, nou kominike, nou diskite pri, li di wi, l ap achte l, epi tou, e de posibilite, li fè w konfyans, li konn voye l pa MonCash pou ou, li voye kòb la. Epi tou, ou pran yon lye de randevou avèk li, le pli souvan toujou nan yon makèt, oudimwens nan yon bò komisarya, yon bagay piblik kèlkonk, ou la ou rejwenn avè l, ou ba li l. Se konsa, alò, pou sistèm Ayiti a. Men kou wè isi, kou wè isi, kòman yo fè fonksyone pa rapò moun nan peye pa cash, pa Zelle. Menm jan. Apre sa, ou rejwenn moun nan. Wi, menm jan. Pa gen anyen ki diferan de menm sistèm ou te konn fè Ayiti a. Menm jan an fonksyone. Pa t ap renmen konsa. Non, men pa kont, gen moun k ap aksepte voye l, ki ase konfyan pou l voye kòb la ba ou swa sou Cash App, oubyen l itilize sistèm Facebook la pou l peye w. Paske sistèm Facebook la, lè l peye w sou li, se lè l resevwa pwodui a, l ap kòche ke l resevwa l e Facebook ap peye w li menm. Ou konprann? Kòman? Kòman? Ok. Ban m ba w lòt egzanp. Ann di ke lè m te konn vann sou Marketplace Ayiti, m te konn ofri moun nan yon eksperyans kote ke li moute l wè pwodui a, l pale avè m, li di m li bezwen l, li ban m adrès li. Mwen pote l ba li san commitment. M ka rive lakay li avèk pwodui a, l di m li pa bezwen l. Exactly, exactly. M ap tounen avè l. Si se yon rad li mezire li pa bon pou li, li pi tounen. Exactement. Wi. Li pa gon goud l ap ban m pou sa. Wè malgre sa, gen moun ki konn prefere deplase lakay li, vin rankontre m, epi pran pwodui a pou m mennen l lakay li kounye a. Wi. Paske chak moun gon preferans, gon jan ke chak moun fonksyone. E ou bezwen jwenn tout moun ki bezwen rezilta ke ou menm w ap ofri a. W ap ofri, w ap vann candle pou moun ki bezwen pou lakay yo toujou santi bon pou chanm yo. M twouve l biza, men kòm si nan yon gran peyi, m panse yon lòt sistèm nan te ka chanje. Non, non, non. Tande, pa gen anyen ki diferansye ou menm de Ameriken an, de British lan, de Ostralyen an, pa gen anyen ki diferansye nou. Men pa gon mwayen, pa egzanp, si moun nan ta pran pwodui an, ou pale avè l, ou di l, w ap ship li pou li, youn nan UPS. Enposib, li enposib pou fè l, non. Se ke 90% moun ap di w non, dezole, paske yo ka panse ke lè yo fin peye w, ou pa voye anyen ba yo vre. Ah, ba, men fas a fas a, bon, isi, mwen plis pè isi rankontre a fas a fas la ki Ayiti, wi. Bon, wi, wi. Ah, e fas a fas la, se livrezon fas a fas la m pa renmen. Ya, ya. E men menm jan tou, wi. Tankou gen moun ki pa renmen. Tankou se krent ou gen antanke vandè a, se menm krent lan ke moun k ap achte a gen. E sa k fè fòk ou bat pou e maksimize posiblite pou vann plis. E sa k fè ou oblije e pran tout avantaj ke w genyen nan rezo yo. Tout rezo yo nèt. Ok. Ou kapab gon pwodui sa tou epi ou fin pale avèk moun nan, ou di moun nan ke se sou website mwen an pou ale pou achte l. Si moun nan vle, li pral achte l, si l pa vle. Wi, sa pi bon, sa pi bon. Sa, wè, sa w di nan la, li pi bon, on bòn ide, li plis fasil. M gen dwa pale avèk moun nan la, m di l, m gen dwa di l, m ap di l, ah, anben, ban m ship li pou ou, men, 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 m ap voye l pou ou, w ap peye yon frè de livraison. Wi, men lesansyèl la, se ke ou pale avèk moun nan. Wi, kounye a, si l pa vle, m ap di l, anben, ale tèl kote, epi tou laba. Wi, men fas a fas la, m pa, men, m pa fè li. Yeah, yeah. Yes. Bonswa, DG. Bonswa, bonswa. Kòman w ye, anfòm? E Sandra ki di m bonswa. Oubyen Ònik. Yon lòt kesyon toujou, Mesye Etienne. Di m non. Èske marketplace la, li kòmsi, li pa ba w kote kòmsi pou mete, kòmsi pou moun peye sou account, kòmsi sou Zelle, PayPal, Cash, e pa Cash App, non, Cash App pou Ayiti. Se kòm bagay sa yo. Se ou pou mete l. Yo pa pral konekte Cash App ou avè l, men si ke w gen yon kont Stripe, pa egzanp, ou kapab konekte l avè l. Ah, ok. Pou fè tout sa, fòk ou verifye account ou. Ah, ok. Yeah. Mèsi. Dakò. Ok, guys, so mwen wè lè ap mache, e nou sonje m te di nou konsa ke si nou rete nan fen fòmasyon an, mwen gen yon sipriz pou nou. E sipriz lan se kisa l ye? Se mwen pral montre nou. Oni? Wi. Aha. Mwen deja kou pa vle fin pale avèm. Wi DG. Tankou pou marketplace la, m te kreye l vrèman vre. Mwen poste bagay sou li, san ke yo pa mande m tout sa demwazèl lan di yo mande l yo. Sof ke li menm, sa k fè yo ka mande li, se paske li te tou asosye avèk UPS. Ou konnen lè w ap voye, y ap tou touche ladan l. Se paske li te tou asosye l avè l. Men mwen menm, mwen pa asosye l avè l, mwen just kreye l konsa, epi m poste sou li san pwoblèm. Men, sa, e, se sa k fè m di w depi ke w ap touche oubyen ou gon kòb ke w ap peye sou Facebook la, y ap mande w pou verifye idantite w. Men si ke se yon bagay ou jis poste konsa, yo p ap mande w tout bagay sa yo, wè. Yeah. Mèsi, Onick. Wi, y ap mande w pou verifye paske fòk yo touche pa yo tou. Ok guys, so, m te di nou konsa ke m ap gon sipriz pou nou, e sipriz la se kisa l ye? M pral montre nou egzakteman kòman ke nou kapab lanse biznis nou avèk yon pwogram ke mwen menm avèk ekip mwen, nou kreye pou sa menm. Pwogram sa a se yon pwogram ki konplè, ki genyen tout sa ke w bezwen pou w kapab lanse biznis sa ke w bezwen lanse a. E nan pwogram sa a, nou gen de asosye ki ka pèmèt ke ou jwenn pwodui ke petèt ou enterese avè l. Ok? So, rapidman, nou mèt jis ban m yon 10 minit anplis, e m ka gentan fè ti prezantasyon sa a pou nou, e pou nou ka wè kòman ke petèt nou ka tire avantaj de pwogram sa a, si ke nou wè ke se yon bagay ki ap itil nou. Ok? Ban m share ekran mwen rapid, yon ti moman. Ok. M espere ke nou wè ekran m, guys. So, pwogram sa a li rele Done For You Business Solutions. Poukisa nou chwazi ba l non sa? E paske nou fè tout travay yo pou ou. Se solisyon si ke ou menm ou bezwen lanse biznis ou sou entènèt. Men an menm tan ke n ap fè travay la pou ou, men n ap montre w kòman pou ou menm pou kontinye fè menm travay la k ap pèmèt ke ou kapab bati e grandi biznis. Sa vle di, an menm tan ke n ap fè travay la pou ou, n ap aprann ou tou kòman pou kenbe menm konsistans lan, menm disiplin nan ke nou menm nou gentan enplimante nan biznis lan. Ok? Pwogram sa a se yon pwogram ki koute pratikman 3497 dola. Ok? Non, èske se sa? Non, non. Li koute 3997 dola alò. So, m pral montre nou tout sa ke nou pral jwenn nan pwogram sa a e kòman ke chak grenn bagay sa yo kapab itil ou nan biznis ou. Ok? Premyèman, m pral pale w de pwosès la. Pwosès la, se kòman ke nou fè l. Premyèman, nou travay sou brand nan. Ok? Brand nan, kote ke nou ede w achte domèn biznis lan, ede w jwenn non an, epi kreye brand nan pou ou, chwazi koulè yo, chwazi tout bagay ki relatif avèk brand nan. Epi dezyèm etap la, nou kreye label avèk nou set up pwodui yo. Si pwodui yo gen relasyon avèk, tankou, ou bezwen label pou mete sou yo, nou menm n ap ede w kreye label sa yo, kreye design label yo. E n ap set up pwodui yo avèk pou ou ki vle di non pwodui yo, foto pwodui yo, deskripsyon pwodui yo. N ap montre w ki meyè fason ke w kapab jwenn, ou kapab fè pou w kapab jwenn bon foto de pwodui w yo. Twazyèmman, avan ke nou lanse biznis lan, nou gen pou nou defini yon estrateji avèk ou. Estrateji sa a, l ap pèmèt ke ou lanse biznis lan nan 30 jou k ap vini apre ke nou fin defini estrateji sa a. Paske estrateji sa a, li gen 2 pati, li gen yon pre-launch e li genyen yon launch. Pre-launch lan, se pèmèt ke moun yo konnen kisa ke w ap pote pou yo e kisa ke sa w ap pote a, kòman ke l ap itil yo, pou antre an kontak avèk moun yo, fè yo konnen kisa ke ou menm w ap regle. Ok? E dènye pati a, se pati kote ke nou lanse biznis lan. E n ap ede w lanse l nan pi bon mwayen an, mwayen ki kapab fè ou kapab jwenn yon baz solid pou ka lanse biznis lan. E pwogram sa a, li pèmèt ke ou evite 3 erè yo e nou aplike 3 sekrè ke nou t ap montre w yo e n ap lanse biznis lan nan menm 3 etap nou te montre w yo. Ok? So, nou wè l la deja. Etap 1, etap 2, etap 3. Ok? So, nou pral ale dirèkteman nan brand nan. Nan brand nan, n ap ede w defini unique value proposition nan, ki se sa ke m t ap pale nou talè a, eksperyans anplis ke ou menm w ap ofri a, pwodui sa ke w ap ofri a, solisyon anplis ke moun yo p ap jwenn pyès lòt kote, ke y ap jwenn sèlman lakay ou a. N ap ede w showcase pwodui yo, ki vle di kisa? Ki vle di fè an sòt ke pwodui w yo toupatou sou entènèt la, Facebook, Instagram, TikTok, etc. Ok? Epi n ap ede w bati yon rezo. Rezo sa a ou pral gen pou bati a, l ap genyen moun ki enterese avèk pwodui w lan, moun ki vle itilize pwodui w lan, moun k ap chache solisyon ke pwodui w lan ap pote pou li an. Ok? Epi, n ap ede w kenbe konsistans lan. Paske konsistans nan biznis se kle pou w kapab grandi biznis sa. N ap montre w tou kòman ke ou kapab pataje story ki kache dèyè pwodui an oubyen dèyè biznis sa ke ou menm ou genyen an. E n ap ede w tou jwenn mwayen pou w kapab jwenn feedback nan men kliyan w yo e adapte feedback sa yo nan biznis ou pou pèmèt ke ou kapab bay yon pi bon pwodui oubyen yon pi bon solisyon pou kliyan w yo. Ok? N ap ede w tou nan anrejistreman biznis lan. Sa vle di n ap ede w anrejistre LLC biznis lan, EIN biznis lan, e n ap ede w fill out BOI report ou. Ok? Sèl sa w ap gen pou fè se kouvri tout frè ke leta mande yo. Ann pran egzanp, tankou sou Florida, ou gentan konnen ke w ap anrejistre yon biznis l ap koute w 125 dola. So 125 dola sa a, se sèl sa ke w ap gen pou peye. Paske kòb sa a se leta w ap peye l, se pa nou menm. Ok? Lòt bagay ke w ap jwenn ankò, w ap jwenn yon klas sou business shipping. Li enpòtan pou konnen egzakteman kòman ke ou kapab voye pwodui sa ke moun nan ap achte nan men w lan bay kliyan an. Ok? E yonn nan bagay ke nou kapab di w se ke au fil du temps, nou aprann de estrateji ki pèmèt ke ou kapab ship pwodui yo avèk bon pri. Tankou pa egzanp, yon moun ki pa konnen estrateji sa yo, li kapab ap voye yon bwat ale, bwat la koute l 40 dola, epi ou menm, ou voye l ale, l koute w 16 dola sèlman. Ok? Menm si w chaje kliyan an 40 dola, ki se pri nòmal la, men ou menm w ap itilize 16 dola sèlman pou kapab voye pwodui sa ale. Estrateji sa yo, se egzakteman sa ke ou pral gen pou aprann nan klas shipping sa. Ok? Epi w ap jwenn coaching sou biznis. De bagay ki enpòtan pou biznis ou. An premye lye, w ap genyen 15 sesyon coaching avèk nou pandan 5 mwa. Ok? Ki vle di kisa? Ki vle di w ap jwenn 3 coaching pa mwa. Ou gen aksè avèk 3 coach ki se premye coach lan se Johnny Omelus, li pral gen pou l aprann nou mindset ki gen nan biznis. Nou sonje sa m t ap pale nou depi lè m te fèk kòmanse a, biznis fèt avèk pasyans, konsistans, disiplin. E se sa w ap gen pou w aprann avèk coach Johnny, k ap pèmèt ke ou kapab devlope mindset biznis ou, ki ka pèmèt ke ou devlope pasyans pou genyen, ki ka pèmèt ke ou kenbe konsistans pou biznis lan. E an menm tan, l ap aprann ou tou kòman ke w kapab itilize videyo pou ka vann sou entènèt la, ki fòma pou fè videyo, kisa pou di nan videyo, ki pi bon mwayen ke w kapab pale avèk moun sa yo pou pèmèt ke yo achte nan men w. An dezyèm lye, w ap jwenn Clifford Desabes, ki se yon strategy coach. L ap montre w kòman pou enplemante, pou travay sou estrateji pou biznis ou. E ou kapab poze l nenpòt kesyon ke ou vle. Ok? Epi anfen, gen mwen menm, bon mwen menm avè w n ap rankontre plis ke 15 fwa paske w ap ka travay dirèkteman avè m nan pati pou bati biznis lan. N ap gen de ti reyinyon one on one kote ke nou pral travay sou yon pakèt bagay pou biznis ou an. Sitou lè nou ap travay sou brand biznis lan. Epi an sipò, ou genyen Wilkens Narcisse ki se yon digital marketer e li se yon espesyalis nan Etsy. So l ap la pou l sipòte w si ke pwodui w la li kapab vann sou Etsy, l ap la pou l sipòte w nan pati sa. E nou genyen tou Davidson Delice ki se pwobableman premye moun ke w gen pou w ap pale avè l lè ke ou antre nan pwogram sa. And nou gen Amarante Oxea ki se social media management manager nou. Ki vle di ke li se yonn nan moun ki petèt pral gen pou l jere social media pou ou lè ke ou antre nan pwogram sa. Ok? So, w ap gen aksè tou avèk yon training sou videyo pou biznis ki ap montre w kòman pou vann sou rezo sosyal yo. Nan fòmasyon sa a, w ap ka dekouvri teknik pou atire odyans ou an, moun ke w pote solisyon pou li a, moun ke ou vle oubyen ki bezwen achte pwodui w la. Kòman pou kapab atenn moun sa yo avèk yon videyo. Kòman pou fè moun sa a vin yon kliyan nan biznis ou. Nan fòmasyon sa a, w ap dekouvri pi bon fason yo. Pi bon fason ou kapab konvenk moun sa a pou l achte nan men w pandan w ap fè videyo sa a. Ok? W ap gen aksè tou avèk graphic design. Nou fè jiska 10 label pou kliyan yo epi nou fè 3 grafik pou biznis li. 3 grafik pou biznis lan ka nenpòt bagay, li ka yon banner e de lòt bagay ke w bezwen pou kapab showcase e biznis lan. Epi, w ap gen aksè tou avèk advertisement, business advertisement. Pa bliye m di nou, talè a, lè m t ap pale a, lè m te rive nan twazyèm sekrè a, mwen te di nou ke pa fè erè pou pa fè advertisement pou biznis ou. Paske advertisement lan se li menm ki pral pèmèt ke ou kapab jwenn moun ki pa konnen ou yo. Pou fè ou pi prezan sou entènèt la, pou atenn plis moun, w ap gen bezwen pou envesti nan advertisement. Kisa ke n ap fè? N ap ede w kreye estrateji pou advertisement sa a pou kapab atire kliyan nan biznis ou chak jou. Epi, n ap moutre w tou kòman ke ou kapab fè l ou menm, pou kont ou, san ke nou pa kanpe dèyè w. Ok? Epi tou, nou gen social media management. Social media management lan, n ap jere social media ou pou pandan 3 mwa ke w ap gen, e lè w fin lanse biznis lan, n ap jere social media ou pou ou, e n ap montre w tou kòman pou w jere l. Tout estrateji ke nou itilize pou nou ka jere social media yo, pou pèmèt ke w kapab atenn plis moun, n ap montre w egzakteman kisa ke nou fè ladan l, e fè de training pou ou kapab fè menm bagay la tou. Pou kapab kenbe konsistans lan, menm lè ke ou fini nan pwogram sa. Ok? Epi, w ap gen aksè tou avèk yon website pwofesyonèl. Yon website kote ke ou kapab prezante pwodui w yo, prezante biznis ou, kote ke moun nan ap ka achte sou li. W ap jwenn training pou kapab konnen kòman pou kapab manage website sa. E an menm tan tou, w ap jwenn training videyo yo. Sa vle di, de videyo ki la, ki di w egzakteman chak title yo di de bagay ke w ap gen bezwen. Ou bezwen konnen kòman pou voye yon pwodui ale, w ap jwenn videyo a. Menm si ke ou jwenn training nan deja. Paske m konnen mwen menm, gen de bagay ke m aprann, M oblije gen videyo a lè ke m kole pou m al gade videyo a. So, se poutèt sa nou anrejistre videyo sa yo tou pou ke si ke w gen yon pwoblèm, nan nenpòt lè w gen pwoblèm nan, ou ka jis ale nan videyo a epi ou gade l. Men si videyo a pa klè toujou, ou kapab tann petèt lè ke nou disponib ou ekri nou, nou menm n ap reponn ou. Epi pou nou kapab ba w yon esplikasyon anplis ki ka ede w avanse pi rapid. Epi, anfen, w ap jwenn, n ap fè yon account Etsy pou ou. Si ke, si e sèlman si Etsy pèmèt ke ou vann pwodui w lan sou platfòm nan. Si Etsy a pèmèt ke ou vann pwodui w yo sou platfòm nan, n ap fè yon account Etsy pou ou. Ok? Epi nan Etsy a tou, w ap jwenn training pou Etsy a, e an menm tan tou w ap jwenn videyo, videyo k ap pèmèt ke ou jwenn egzakteman tout sa ke ou dwe fè pou biznis lan. Ok? Ansanm de tout sa ke nou bay nan pwogram sa a, si ke ou t ap pran chak grenn bagay sa yo apa, li t ap koute w 10 667 dola. Paske chak bagay sa yo gen valè pa yo, gen yon kòb ke nou chaje kliyan pou nou fè yo. Alò, kisa ke nou fè? Nou kreye yon package ki pèmèt ke moun nan benefisye de tout bagay sa yo pou a mwens ke 60 pousan off. A plis ke 60 pousan off. Ki pèmèt ke li vrèman vin affordable pou ou e ou kapab jwenn tout sa ke w bezwen pou kapab lanse biznis ou sou entènèt la. Ok? So, pwogram sa a, l ap kòmanse 15 out e l ap dire 5 mwa e n ap pran sèlman 10 moun nan pwogram sa. Ok? So, m pral esplike w kòman w kapab antre nan pwogram sa byen rapid. Men jis avan, nou sonje ke m te di nou ke e nan fen e pwogram, e nan fen enfòmasyon sa, mwen genyen yon kado pou nou. Kado a se kisa l ye? Si ke ou sign up jodi a la, si ke ou rantre nan pwogram nan jodi a, w ap kapab, lè nou pral kòmanse, w ap kapab resevwa yon printer. Yon printer pou kapab fè shipping de lakay ou. E fè shipping de lakay ou a, se li menm ki pèmèt ke ou kapab benefisye de tout avantaj ki genyen nan voye pwodui bay moun nan nenpòt state ki genyen nan Etazini. N ap montre w kòman ke w kapab fè l e kòman w ka tire avantaj de sa. Nou sonje m te di nou, si yon moun pa itilize teknik sa a, si l ap voye yon pwodui ale, li kapab koute l, pa egzanp, 40 dola, epi ou menm ou itilize teknik sa a, li vin koute w 20 dola, 16 dola. Ok? So, si ke ou, tann mwen yon ti moman. Ok, si ke ou rantre aswè a la, w ap kapab resevwa prentè sa a gratis. Sa vle di n ap achte l e voye l lakay ou kòm yon kado. Ok? Anplis de sa, si ke ou sign up aswè a, w ap resevwa yon mayo avèk yon sweatshirt gratis e k ap gen logo biznis ou an. Osito ke nou fin fè logo a pou biznis ou, w ap ka resevwa mayo sa a oubyen sweatshirt sa a. Bon, sa k fè nou bay de, nou ba w yonn pou fredi, yonn pou chalè. So, ou kapab mete biznis ou sou ou nenpòt lè w vle. Ou kapab mete l lè gen chalè e lè gen fredi. Ok? So, pa bliye m te di nou depi nan kòmansman an ke pwogram sa a, l ap koute 3497 dola. E ou ka peye l nan 5 mwa. Ok? So, avan ke nou pran kesyon yo, nou pral ba w pi bon mwayen ki gen pou kapab rantre nan biznis sa. Nou konnen ke pafwa, pi gwo pwoblèm pou kapab pran nan desizyon sa yo, se finansman. Ok? Kisa ke nou genyen? Nou genyen de fason ke nou ka pèmèt ke ou jwenn finansman pou rantre nan pwogram sa oubyen menm kòmanse biznis ou. Ok? Se pou sa ke pou kapab rezève plas ou nan biznis e nan pwogram sa, w ap gen sèlman bezwen 297 dola. Epi avan ke pwogram nan kòmanse, w ap gen pou bay 700 dola. Sa vle di avan 15 out, w ap gen pou bay 700 dola pou ka kòmanse patisipe nan pwogram nan. Men, 297 dola sa, sa ki enteresan avè l, se ke li ranbousab. Pa bliye ke m di nou, n ap pran 10 moun sèlman. Si w rezève plas ou pou w kapab nan 10 moun sa yo, e ke pi devan ou di konsa ke, ah bon, ok, m p ap patisipe ankò, w ap kapab mande 297 dola w back e n ap ba ou l. Ok? Men lè ke nou pral kòmanse, nou pral kòmanse travay pou ou, depi nou kòmanse travay pou ou, 297 dola, li pa ranbousab ankò. Ok? So, ou bezwen sèlman 297 dola pou kapab rezève plas ou pou ka fè pati de moun k ap gen chans pou patisipe nan pwogram sa avèk nou. N ap pran sèlman 10 moun. M ap mete link lan nan chat la pou nou, pou nou kapab wè mwayen ke nou kapab peye, epi m ap pran kesyon nan men nou byen rapid. Ok? Mwen mete link lan nan chat la pou nou. Epi nou kapab ouvè mikwo nou pou nou ka poze kesyon. Ok? Èske gen kesyon, guys? Nou la, nou tande? Si w gen kesyon, ou kapab ouvè mikwo w e poze kesyon. Ou bezwen sèlman 297 dola pou ka rezève plas ou. E lè avan ke nou kòmanse pou 15 out, w ap gen pou bay 700 dola. Sa vle di, pwogram nan ap kòmanse nan pratikman yon mwa ankò. M gen yon kesyon. Yes. Èske si yon moun pako gen sosyal k ap travay, li ka kontinye nan pwogram sa yo? Si w pa gen sosyal? Sosyal sekirite kòm k ap travay tou. Kòm dokiman Etazini ta mande. Ok. Pou kapab fè biznis, fò w gen sosyal, paske pou w anrejistre biznis ou an sou entènèt, w ap bezwen sosyal la, paske se yonn nan bagay ke yo mande w pou w ka verifye idantite w. Men, sa w ka fè tou, ou kapab fè biznis la avèk yon zanmi ki gen sosyal, pa egzanp. Epi, zanmi sa a, li kapab mete sosyal li, epi ki ka pèmèt ke ou menm ou kòmanse biznis la. Antre nou, nou konn. Se moun ki ta pou paske moun isit yo santi pou sosyal yo anvan yo di w se li gen pwoblèm, pou sosyal pa bay pwoblèm. Non, e sa k fè, se yon moun ke pratikman ou fè konfyans pou li ye, paske moun sa a, se pratikman avan ke w gen sosyal, se li menm ki mèt biznis lan. Men kounye a la, lè w gen sosyal ou, ou kapab mete non w nan biznis lan. Ki vle di ke si w fè biznis lan ane a la, ou anrejistre l, mwad janvye ou pral gen pou w renouvle biznis lan, sa vle di renouvle kontra avèk leta, ou kapab pandan w ap renouvle l la, ou mete non w ladan l kòm asosye kounye a, ki ap vin fè ke ou menm ou se mèt biznis lan tou. Ok? Ok. Yon lòt kesyon m gen ankò. Èske kòmsi ou pa gen yon lide kòmsi apre, pandan kòb yo pral mande pou chak platfòm sa, konbyen l ka ye an tou kòm yon total? Oh, ok, ok, ban m gade. Ban m gade m wè. Tankou Facebook, Facebook gratis, Instagram gratis, TikTok gratis, YouTube gratis. Pifò platfòm yo gratis. Platfòm ki vrèman peye se Etsy. Etsy w ap gen bezwen 29 dola. One time payment, ok? Chak mwa? Se yon sèl, non, non, non. On sèl fwa w peye l. Lè w ap fè account lan, w peye 29 dola epi w fini. Ou pa gen kòb pou peye pa mwa. Men Amazon li menm, pa egzanp, se 39 dola pa mwa, m kwè. Epi Shopify, se 39 dola pa mwa tou. Epi apre ankò, domèn nan se, m kwè se 20, 20, ant 20 a 25 dola pa ane. On pwen kòm anfèt. Ou pran yon lòt pwen, pwen Z, oubyen pwen XYZ, pwen net, e pri a gen dwa varye. Men pwen kòm nan, se ant 20 a 25 dola pa ane. Ok, m panse li te pi, li te ka pi wo pase sa. Non, non. Anfèt, lè w pral wè l pi wo, se lè ke w pral wè y ap touche kòb la chak mwa, so, e lè sa w pral kòmanse wè l pi wo. Men pou kapab kòmanse, non, m pa menm kwè l ap koute w, menm si w ta enskri sou tout platfòm sa yo, m pa kwè l ap koute w yon bon 200 dola. Bon, anplis de si ke w ap fè, w ap anrejistre biznis lan, Sa pral depann de ki kote w ap anrejistre l la. M kwè la, li ale ant 50 dola a 500 dola. Paske Massachusetts se 500 dola, m kwè. Ok. Ok? Dakò, mèsi, se tout kesyon m te genyen. Ok, bon bagay, Miss Landa. Ok guys, youn nan bagay ke m di nou, lè nou rezève plas nou, n ap gen pou nou rankontre avè m, kote ke m pral esplike nou kòman ke nou kapab jwenn finansman pou nou peye biznis lan. E finansman sa a, ou kapab deside pou peye kòb sa a, swa nan yon mwa, anfèt, swa nan 6 mwa, nan 1 an, oubyen nan 2 zan, oubyen nan menm 3 zan menm, jiska 36 mwa. So, n ap montre w kòman ke w kapab jwenn finansman sa a, epi ou menm ou kapab avanse. Epi anplis de sa, si se yon moun ki poko konnen ki pwodui ke w pral vann, nou genyen de asosye ki ka fè w jwenn pwodui cheve, tankou lwil cheve, te pou cheve, kondisyonè, chanpou, lwil pou kò, epi nou gen yon lòt asosye ankò ki ka pèmèt ou jwenn pwodui lakay. Tankou si w se yon moun ki vle vann pwodui ayisyen, ou kapab jwenn kremas, manba, konfiti, aprè ankò, kremas, manba, konfiti, djondjon, lwil maskriti, esans, likè, koktèl. M te di akasan deja. Yes, ou kapab jwenn pwodui sa yo. Nou gen de moun ke nou fè konfyans, ke nou kapab di w bay kòb ou je fèmen, w ap jwenn pwodui w devan lakay ou. Ok? Bon, nou gen kèk lòt provider ke n ap tcheke. Lè nou jwenn provider sa yo, ou menm ki nan pwogram nan, w ap ka benefisye de provider sa yo. Wi, mesye Talè. Ok, mesye Talleyrand genlè pa la. Èske pa gen lòt moun? M di w konsa, èske se tout pwodui nèt, tankou platfòm sa lè w gen ou ka vin vann sou li tankou se yon meli melo? Non, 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 non. Tande, men kòman ke nou konseye moun fè biznis. Si ke w ap vann yon pwodui, fòk li gen rapò avèk nich ke w ap chwazi a. Ban m ba w egzanp. M di w konsa, mwen genyen yon asosye k ap vann pwodui cheve, mwen gen youn k ap vann pwodui lakay. So, si w ap vann pwodui lakay, ou pa ka vann pwodui cheve. Ok? Se de nich diferan, se de gwoup moun diferan. So, fòk ou chwazi. Lò, si w ap vann pwodui lakay, ou ka vann de pwodui ki gen rapò avèk pwodui sa ke w ap vann yo. Ou pa ka vann pwodui lakay pou ki se pwodui pou moun manje, epi w ap vann rad, w ap vann tenis. Pou platfòm sa, se yon sèl pwodui, se yon sèl pwodui nèt, yon sèl pwodui ou ka kenbe? Anfèt, se pa yon sèl pwodui, men se yon sèl pwodui ki nan yon chèn. Tankou pa egzanp, si w ap vann pwodui pou manje, vann pwodui pou manje nèt. Ok? Si w ap vann pwodui pou po. Tout sa ki gen rapò a manje nèt ou ale. Yes. Si w ap vann pwodui pou po, pwodui pou cheve, vann pwodui pou po avèk pwodui pou cheve. Pa melanje l a manje. Si w ap vann rad, ou ka melanje l a petèt tenis, soulye, men ou pa ka ap vann manje epi w ap vann cheve. Ok? M konprann. Ok. Tankou ou gen, ou di konsa ou gen yon moun, yon founisè, lè w pale de manje, bay tout pwodui ayisyen, ou gen founisè ki ka founi moun nan. Yes. Ki ka fè l jwenn tout pwodui sa yo. So depi Ayiti oubyen? Kremas, kremas, manba, konfiti. Anfèt, pifò pwodui yo fèt isit, men gen pwodui ke li menm li enpòte de Ayiti tou. Tankou gen pwodui ki pa fèt isit, se Ayiti li achte yo, li vin avèk yo pou kapab, pou ka pèmèt ke yo jwenn yo. Tankou maskreti a, pa egzanp, Li pral fè dil avè w nan yon pri. Yes. L ap vann ou nan yon pri. Li pral fè dil avè w nan yon pri, nan yon pri meyè pou ou. Yes, yes. Pou enstale sou biznis la. Si w se yon moun ki enterese a dropshipping, ou kapab antre nan pwogram sa a tou, paske nou gen yon founisè ke nou menm nou fèk dekouvri, anfèt, li pa gen anpil pwodui, men sa ki enteresan avè l, se ke pwodui l yo se Etazini yo ye, sa vle di yo p ap soti an Chin. Sa vle di, si yon moun achte yon pwodui nan men w, nan pratikman 5 a 7 jou, li sipoze jwenn pwodui sa. Ban m montre nou pa egzanp, ki tip de pwodui ke yo menm yo genyen. Donk, ou wè la, gen chapo, gen chemiz, gen kaye, gen bone, Gen pòch telefòn, gen hoodie, gen sak, etc. Wè li gen braslè, gen bikini. Ok? Sa e pou moun tankou ki ta vle antre nan dropshipping. Nou gentan konnen dropshipping nan kòman l fonksyone deja. Se ke ou pa bezwen gen pwodui a nan men w. Se jis moun nan achte nan men w epi konpayi sa ap voye pwodui a ale bay moun nan pou ou. Ok? Yo gen yon kantite de pwodui, m kwè yo gen elektwonik tou. Men sa k diferan de lòt moun k ap fè dropshipping deyò yo, se ke nou menm nou pa pral ba w yon store ki gen 50 pwodui ladan l, 50 pwodui, yonn pa gen rapò avèk lòt. Sa vle di, w ap chwazi pwodui e nou menm n ap travay sou estrateji a avèk ou pou w kapab vann. Ok? So, sa vle di si w se yon moun ki enterese avèk modèl biznis sa a tou, nou kapab ede w, men se avèk founisè sa a sèlman. Paske se sèl li menm ke nou fè konfyans e nou panse ke ki kapab ofri w de bon pwodui e pèmèt ke ou kapab jwenn de bon rezilta. Ok? Yeah, ok. Ok, bon bagay. So, èske nou pa gen lòt kesyon? Bethany Lene, kesyon mwen t ap poze apati de bouji candle prezante nan, èske m konn wè ki fè lafimen nan chanm, santi bon anpil. Oh, ok. Kòman rele pwodui sa ankò? M kwè se difizè, m kwè. Talè, ban m gade m wè si se sa m di a. Ok. Bethany, èske se de pwodui sa a w ap pale? Talè, imaj la pral parèt. Se yon pwodui ki pèmèt ke ou mete yon bagay santi bon ladan l, epi li fè lafimen sa a ki pèmèt ke kay la santi bon jan ke w di a. Ou wè l rele difizè. Swete ke m reponn kesyon an, Bethany. Yes, mesye Talé, yon lòt kesyon? Mwen gade mwen èske Non, m santi. Hello? Ok. M kwè m ap rele w. Lè se youn pale. Ok, dakò. Ok guys, èske pa gen lòt kesyon? Ok, dakò Bethany. Sa vle di ou garanti sa li menm depi ou fin fè l la ou pa ka pa sòti tèt ou. Yes, bon, menm nan nenpòt biznis la w ap sòti tèt ou. Tande, pa bliye e ke m di w se konsistans lan ki vrèman enpòtan. Ok? Epi avèk anpil pasyans tou. Biznis pa bati nan yon sèl jou. Si w tande yon moun di konsa ke l ap ede w bati yon biznis jodi a la, nan mwens ke 6 mwa w ap fè 10 000 dola, ou mèt di l manti paske amwens ke se li menm ki pral achte nan men w. Paske moun achte nan men w, se lè ke yo fè w konfyans. E pou moun nan fè w konfyans, fòk ou menm ou gen pasyans pou bati konfyans lan avèk moun nan. Ok? So, guys, so m wè ke nou pa gen kesyon. Mete link lan nan chat la pou nou ankò. So, pou kapab patisipe nan pwogram sa, tann mwen ti moman. Tann mwen ti moman, ti moman tou piti. Ok. Yes. Pou kapab patisipe nan pwogram sa, w ap gen bezwen sèlman 297 dola pou w ka rezève plas ou. E kòb sa a, mwen di nou deja ke li ranbousab. Ok? 297 dola ou bay li pou w kapab rezève plas ou paske ou bezwen tire avantaj de sa ke mwen menm m ap fè w jwenn yo si ke ou rantre nan pwogram nan aswè a. Ou rezève plas ou e avan ke nou kòmanse, w ap jwenn pwodui yo lakay ou. Ok, epi l ap pèmèt ke nou mwen menm avè w nou kapab rankontre pou nou pale de biznis ou oubyen de ide biznis ou, ide biznis ke w genyen an, ede w chwazi pwodui ke w genyen pou vann yo, epi ede w kòmanse travay sou estrateji a, epi montre w kòman ke ou kapab jwenn finansman si ke w bezwen finansman pou kapab lanse biznis ou. Ok? So, mwen di nou mèsi guys, mèsi pou prezans nou. And, e, m ap mete nimewo telefòn mwen nan chat la, si ke yon moun ta bezwen antre an kontak avèk mwen. Ok, ban m mete nimewo a. 954 889 67 75. Non mwen se Coach Cosely Etienne. Ou kapab antre an kontak avèk mwen. Oh, tann mwen, tann mwen ti moman, m al ekri nimewo a. Ok, sa se nimewo pèsonèl mwen. Ou kapab antre an kontak avèk mwen si ke ou vle pale avèk mwen dirèkteman, oubyen si ou ta gen yon kesyon, and si ke ou ta bezwen rezève plas ou. Pa bliye, n ap pran sèlman 10 moun, e si ke ou pa gentan e fè pati de 10 moun nan, w ap oblije tann lè ke nou menm n ap ouvri fòmasyon sa ankò. And, e, si w rezève plas ou aswè a, w ap ka pran avantaj de kado sa ke nou menm n ap gen pou n bay yo. Ok guys, so, Riboul. Ok, dakò, dakò Riboul, pa gen pwoblèm. Ok guys, so mwen swete nou pase yon trè bòn nwi and n ap wè nan lòt fòmasyon ankò. Ok? Yeah. You know what? I like the players. No diggity, no doubt. Play on, play it. Play on, play it. Yo, Dre, drop the verse. It's going down, fade to Blackstreet. The homies got at me, collab creations, bump like agony, no doubt. I put it down, never slouch. As long as my credit can vouch, a dog couldn't catch me. Say out. Tell me who could stop with Dre making moves, attracting honeys like a magnet, giving them orgasms with my mellow accent. Still moving this flavor with the homies Blackstreet and Teddy, the original rump shakers. Shorty getting down, good lord. Baby got 'em open all over town. Strictly bitch, she don't play around. Cover much grounds, got game by the pound. Getting paid is a forte, each and every day. True play away. I can't get her out of my mind. Wow. I think about the girl all the time. Wow, wow. East side to the west side, pushing fat rides, it's no surprise. She got tricks in the stash, stacking up the cash, fast when it comes to the gas. By no means average, it's on when she's got to have it. Baby, you're a perfect 10. I wanna get in, can I get down so I can win? I like the way you work it, no diggity. I got to bag it up. Bag it up. I like the way you work it. No diggity. I got to bag it up. Bag it up, girl. I like the way you work it. No diggity. I got to bag it up. Bag it up. I like the way you work it. No diggity. I got to bag it up. She's got class and style, street knowledge by the pound. Baby never act wild, very low key on the profile. Catching feelings is a no. Let me tell you how it goes. Herbs the word, spins the verb. Lovers hit curves, so freak what you heard. Rolling with the fatness, you don't even know what the half is. You got to pay to play just for shorty bang bang to look your way. I like the way you work it, trump tight all day, every day. You're blowing my mind, maybe in time, baby, I can get you in my ride. I like the way you work it, no diggity. I got to bag it up, bag it up. I like the way you work it, no diggity. I got to bag it up, yeah. I like the way you work it, no diggity. I got to bag it up, bag it up, babe. I like the way you work it, no diggity. I got to bag it up.